gen dyabèt yo sove, gen kase vant yo sove, pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. Beauty and Brain solisyon an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak. Prezidan ameriken an Donald Trump fè konnen ke moun pwogram Biden yo, nou konnen pwogram lan se konsa nou rele li, men se pwogram pawolye an, nou mèt oubyen yo mèt pare valiz yo paske l ap asire byen ke pwogram sa li tèmine e l ap voye moun yo ale. Te m di nou yon bagay, se pa moun Biden yo sèlman Donald Trump ap menase. Donald Trump menase Ayisyen Ohio k ap viv legalman ke State Ohio an te mande pou Ayisyen sa yo vini paske city sa te yon ti jan mouri, popilasyon an t ap decrease, desann. Èske nou konnen lè Ayisyen yo vini, Ayisyen yo travay, yo kòmanse ap peye tax, yo kòmanse ap fè legliz, yo kòmanse ap ouvri biznis, City an vin repran tèt li ankò. Men sa pa vle di city an pa gen pwoblèm non. Anpil Ayisyen k ap kondwi, yo di yo pa kondwi byen, anpil aksidan, etc. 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 Men se yon bagay ki mande plis òganizasyon nan nivo administratif yo pou yo ba yo tès yo petèt an kreyòl, an fransè, etc. Li menm atake Ayisyen Ameriken yo. Now, m konnen gen 2 gwoup ki kontan pou sa k ap fèt la. Gen yon gwoup moun Ayiti ki kontan, y ap ekri kòmantè, oh, l t ap bon si yo ta vini, si yo ta vin Ayiti, yo panse yo tout sa, etc. Pou yo manyen al bati peyi yo, dyaspora panse yo tout sa. Ok. Nou mèt mande madichon pou dyaspora yo, sa p ap rive. Kote Donald Trump te ka pran tout imigran pou l mete deyò? Kiyès ki t ap fè peyi an? Sa se yonn. Moun isi ki gen moun n ap rantre nan pwogram Biden ki di n ap vote pou Donald Trump, mwen gen enpresyon nou pa fè nouvèl. E lè nou fè nouvèl yo, nou fè nouvèl nan TikTok, nouvèl ki pa gen pwofondè. Otrejou, m ap gade sou TikTok yon ti gason k ap montre yon frappuccino ap di, oh wi, lè Donald Trump te sou pouvwa, frappuccino sa l konn achte pou 5 dola, kounye a men li 8 dola, etc., etc. Moun yo pa konn anyen nan anyen. Yo just ap voye monte pou san rezon. Mwen te fè yon video de yo, mwen te eksplike poukisa manje chè. Manje chè paske manufacturer k ap fè manje yo, pandan pandemik lan, pandan dezastè natirèl sa yo, yo kenbe pri, yo monte pri manje yo, epi lè, malgre pa gen covid ankò, covid pase, yo toujou kenbe pri manje yo wo. Enpòtan tou pou nou di w yon lis lejislasyon ke administrasyon Biden avèk Harris lan pase pou ede moun tankou mwen menm avèk ou. Yonn ladan yo se sa n ap rele Lowering Junk Fees and Enhancing Consumer Protections. Kisa l ye? Anpil fwa nou ekri, nou konn gen bank, pa egzanp, ou gen dwa gen Bank of America oubyen Chase, kèlkeswa bank ou genyen an, on moun gen dwa ekri, gen dwa gen yon, sa n ap rele yon overdraft, sa vle di li te gen kòb nan bank li, men li gen yon overdraft kote ke li retire twòp kòb ke l genyen, an nou di li gen 300 dola, kounye a li bounce petèt, m pa konnen, 305. So, akoz li achte bagay pou 305 dola, e 300 dola sèlman li te genyen, bank lan chaje l yon fee de 35 dola paske li gen yon overdraft oubyen li gen yon bounce check fees. So, administrasyon Joe Biden avèk Kamala Harris lan elimine sa e yo ankouraje bank lan pou yo redwi fee yo. Se pa sa sèlman ankò tou, n ap pale de credit card late fees. Pa egzanp, si ou pa peye kredi kat ou alè, m pa ankouraje nou pou nou pa peye l alè, fò nou peye l alè pou l pa desann kredi nou si nou bezwen achte yon kay, etc. So, credit card late fees yo. Si ou pa peye kredi kat ou alè, kredi kat konpayi sa yo, sa yo fè, yo chaje w yon fee de 32 dola, kounye a l redwi a 8 dola. E n ap pale tou de sa n ap rele airline family seating fees. Sa vle di si ou ale, m pa konnen, ou pral nan vakans avèk fanmi w, ou sipoze peye sa n ap rele yon family seating fee, pafwa li reyèlman chè. Administrasyon Joe Biden avèk Kamala Harris lan elimine e redwi tip de sa n ap rele junk fees sa yo. Se pa sa ankò tou non, yo kreye pi bon job. Lè n ap pale de job creation, nou ap pale de job ki koute 11 dola, 10 dola, etc. Li enpòtan tou pou nou konnen surprise medical bill. Se yon seri de bill ou gen dwa al nan doktè avèk pitit ou, ou pou yon emergency, epi lè w gade yo, yo voye yon bill ba ou ki paske ou te out of network. E lè konsa ou menm ou gen yon 300, yon 400, yon 500, yon 1300, yon 3000 dola w ap peye. So, yo elimine sa anba yon act ki rele No Surprises Act. Ok, surprise medical bills. So, moun sa yo ki pa enfòme, ki pa fè rechèch yo, k ap koute ti sound bites ki nan rezo yo, kote Ayisyen bezwen fè hit, yo bezwen fè lajan, epi yo di w konsa se pou Donald Trump y ap vote, anba Donald Trump bagay yo te pi bon, ki se pa vre. Ni imigran, ni Ayisyen, ni Moslem, ni Chinwa, pa t gen trip moun ki te an pè lè Donald Trump te prezidan, e li pare pou l vin yon king, yon wa. Se wa Donald Trump li pral ye. Nou mèt vote pou li. Nou mèt pare chita nou tou. Paske sa l di l pral fè a, li pral fè l. E se nou k ap wè l. Moun k ap vote pou Kamala Harris yo, sonje byen, lè nou pral vote, kounye a gen yon seri de state k ap takinen moun, mande moun yon seri de papye, pa egzanp, si w se yon sitwayen ameriken, y ap mande w papye, men gen anpil moun ki pa janm mache avèk papye sitwayen ameriken yo. Si w se yon citizen ameriken, ou mache ak papye sa a? Non. E menm, gen menm ameriken y ap mande yo ak de nesans yo. Ameriken di, mwen pa gen ak de nesans, paske anpil ameriken, yo pa gen ak de nesans. Yo konn ki kote pou y al pran l, men yo pa janm al pran l. Se si w gen yon emergency, yo gen dwa ale pou y al nan Social Security Administration building nan pou yo al pran l. So, Repibliken yo ap chache plizyè fason pou detounen vòt Kamala Harris yo. Nou menm ki di nou pral vote pou Donald Trump lan, lè bagay la kòmanse rèd, li kòmanse, bon, dayè nou gentan konnen li genyen Supreme Court Justice la avèk li. E Supreme Court Justice lan gentan ba l dwa, li gen iminite pou l fè sa l vle. So, pa reflechi. Koute moun k ap pale, k pa fè rechèch, ki pa konn anyen nan anyen pou nou di nou pral vote pou Donald Trump. E moun Ayiti yo, nou mèt bay dyaspora yo madichon, epi pou nou wè ki sa, èske l ap pi bon pou nou. M ap li anpil kòmantè sou rezo la, m wè sa Ayisyen ap ekri. O, l t ap bon si dyaspora yo te retounen nan peyi yo. Yo Ozetazini, yo panse yo tout sa. Yo sesi, yo sela ba. E ki moun k ap ede nou? Gade ekonomi ayisyen an, sou ki do ki moun li chita? Sou do manman fanm ayisyèn, madan Sara yo. Mesye yo chita ap jwe domino, tak nan zòrèy yo, e pa anyen y ap fè. Epi avèk dyaspora k ap voye lajan. Epi kounye a pou w ap bay dyaspora madichon? Epi w panse Bondye pral reponn priyè w lan, Bondye pral fè Donald Trump pimpe tout moun ale? Lè Donald Trump pimpe tout moun ale an, kiyès ki pral fè peyi an pou li? Peyi an se yon peyi imigran li ye wi. Nou mèt kòmanse al priye, mande Bondye yon lòt bagay. Chanje bi priyè nou. Gen yon lòt objektif priyè nou. Bagay n ap priye pou yo pimpe moun Ayiti, dekwa pou nou ka santi nou bon, paske moun sa, nou panse moun sa pa t ede nou ase, oubyen si moun sa te konn ede nou, men le jou l sispann ede nou, li pi mechan sou latè e nou pa ka, nou ta menm mande lanmò pou moun sa. Li pa bon. Fò nou konnen dyaspora yo gen responsablite tou. Dyaspora gen responsablite tou. Lè dyaspora voye yon kòb ba ou, oubyen w mande, paske gen moun Biden ki konn fè sa tou, gen moun Biden ki vini, yo mande w, ou ba yo, epi aprè sa ou tande yo di w konsa, o yo gen yon kay pou yo peye, èske ou ka ede peye yo chak mwa? Kijan yon moun ka fè ede w peye kay li, peye kay ou chak mwa? W ap bay moun lan yon bil. M konnen sa rive yon moun vrèman vre. Li di m Flo kounye a m pè reponn WhatsApp. Moun lan text ou li voye mande w yon kòb ou ba li, aprè yon ti tan li poko menm kite w pran souf li mande w. Men pase moun lan pa panse ke w gen bil, li pa panse ke w gen yon fanmi pou pran swen, li just wè tèt li. Sa pa rele lanmou, sa rele yon moun k ap epize w, sa rele yon moun, se tankou se yon vèso w ye, li pran w, li al nan pi avèk ou, li pote dlo ladan w, li lave tout rad sal li nan ou, li fè lave veso l ladan li, se yon vèso w ye pou l ka epize w, pou l ka degrade w, men l pa renmen w, se pa sa k rele renmen. Renmen se pa yon moun k ap rele w chak jou mande w lajan. Moun sa, mwen menm m sonje manman m, si w wè m ba li, m konnen l renmen lajan, m konn ba li kòb kach, si w wè m ba li 1500 dola la, yon lòt lè ankò m ta ba li 1500, li di non, ou pa bezwen ban mwen ankò, paske ou fèk marye, ou gen timoun, lè sa m te fèk marye, ou pa ka ban m kòb tout tan. Sa se renmen, sa se lanmou. Men yon moun k ap vini pou l mande w kòb tout tan, epi le jou ou pa ba li, ou merite lanmò. Sa pa rele lanmò, sa pa rele renmen, sa se yon moun ki bezwen itilize w. Epi moun pa egare, le moman li wè w kòmanse ap itilize l, ou panse moun ap chita pou kite l, pou kite w degrade l pou w itilize l? Non! Pa gen moun ki egare. Reflechi de fwa avan nou abize moun. Reflechi de fwa avan nou mande madichon pou moun. Reflechi de fwa avan nou n ap ekri vye kòmantè anba tout videyo nou pa ka tann pou yo pimpe dyaspora yo ale. Reflechi de fwa pou nou wè kisa k ap pase ekonomi nou an lè yo voye tout dyaspora ale. Epi, nan ki pòt, a ki kle, nan ki twou yo ta pral voye tout dyaspora ale? Fè m konnen. Fè m konnen. Chanje bi priyè nou, chanje objektif priyè nou. Sa p ap rive, bann mechan, bann lougawou. Sa p ap rive! Antouka, pa bliye nou gen yon klas anglè pou adilt sou WhatsApp. Tèks mwen si w ta bezwen yon evalyasyon pou m ka evalye ou. Alò, tèks mwen sèlman si w enterese pou klas lan. Lò, si w enterese pou klas lan, nou gen yon evalyasyon pou nou bay moun ki enterese pou klas lan. N ap di w pri klas lan, ki lè n ap fè li, ki liv w ap bezwen, eksetera, eksetera. Pa bliye tou, nou gen te pou kase vant, yonn nan pi bon te sou rezo yo, pa okipe okenn lòt moun k ap di w yo vini avèk te pou kase vant. Te Flo an, se yonn nan pi bon te sou rezo a. E se pa te kase vant sèlman nou gen, nou gen te pou sik, te pou tansyon, te pou moun ki fè hypo avèk hyperthyroid, nou gen tout kalite de te, tèks nou sou WhatsApp 973 951 8817. Pa okipe okenn resan machann te. Ok, nou menm nou se nimewo 1, se referans nan zafè te. Pa bliye tou, nou gen yon klas syans ke nou bay, si w ta bezwen vin yon LPN, yon RN, oubyen si w se yon moun ki ta bezwen konprann syans lan pi byen, dekwa lè w al nan doktè pou w ka advocate pou tèt ou pi byen. Tèks nou sou WhatsApp ou ka pran klas lan, nou pa bay li sou Zoom, nou bay li nan videyo. Epi nou gen yon klas reading comprehension pou timoun. Sonje byen, edikasyon se pasyon nou, se sa nou fè pi byen. Tèks nou sou WhatsApp pou w ka pran te yo, yon sèl telefòn ki se 973 951 8817. Mèsi rete branche pou tout lòt te ke nou vann pou w ka aprann non yo tou, dekwa ke lè w tèks nou w ap konn egzakteman kisa pou mande. Mèsi. Mwen swete w ap pase yon bon jou jiska prezan. Mwen pral eksplike w gwoup lan, mwen pral eksplike w pri, liv w ap bezwen, eksetera. Klas anglè a, se yon klas nou bezwen fòme ankò, pase mwen di ankò, pase nou gen klas, nou bay klas reading comprehension pou timoun, nou bay klas, nou te bay klas anglè, kounye a nou vle pran klas la ankò, pase gen anpil moun ki te bezwen, nou pa t ka bay li, but kounye a n ap kreye tan pou nou fè sa. Klas lan, ki kote nou, m pral eseye reponn pou ou ki kote n ap fè klas lan, kisa w ap bezwen, ki pri, eksetera. Klas lan nou fè l sou Zoom, se lokasyon sa. Nou fè l sou Zoom, anpil paran yo konn kijan pou yo itilize teknoloji. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa ede avèk teknoloji an. Gen paran ki gen pitit yo ki ede yo, mari yo, so nou fè l sou Zoom. Ok, kounye a ou konn lokasyon. Kounye a, an nou pale de zouti ke w ap bezwen. Objektif klas lan se pou w ka koute anglè oubyen tande anglè, epi pale, li l epi konprann. Se pa just li non, men li epi konprann, epi n ap itilize yon seri de tèks pou w ka li epi fè yon seri de aktivite pou w ka konnen kijan pou fòmile yon fraz, kijan pou pale, epi ekri yon fraz ki kote sijè yo, vèb yo tonbe dakò, konnen ki adjektif, ki advèb, ki pronoun, ki nouns pou itilize. Se objektif klas lan sa. Kijan n ap fè sa? N ap fè sa avèk yon liv, men se yon liv ki trè senp ke vokabilè ki nan liv yo, se vokabilè ou ka konprann. Men se pa konprann tout vokabilè yo non, men se konprann petèt ou gen dwa konprann 40% oubyen 50% nan vokabilè yo. Epi lòt vokabilè ou pa konprann yo, ki yo pa yon pwoblèm, se sa k fè w ap aprann anglè, se pou w ka bati vokabilè ou. Nou menm n ap fè yon leson avèk li. Leson gen dwa baze pafwa sou gramè, li gen dwa baze pafwa sou pronouns, kijan pou itilize yo, advèb, kijan pou itilize yo, adjektif, vokabilè akademik, epi sa n ap rele vokabilè ki everyday language, sa vle di vokabilè ki fasil, ke tout moun itilize, men vokabilè akademik yo trè enpòtan. Vokabilè akademik yo se yo menm ou itilize nan travay, lè w ap ekri yon rezime, eksetera, eksetera. Men vokabilè chak jou yo, se yo menm n ap konsantre, paske fò w bati vokabilè fasil yo avan w ka monte pou bati vokabilè akademik yo. Epi nou pral trete yon seri de sijè tou ke w ap bezwen pou ede, kòm zouti pou ede w pale anglè. Pa egzanp, n ap konsantre sou prepozisyon yo, konjonksyon yo, atik yo, e sijè predicate yo, diferan tip de fraz. Nou pral montre w kijan pou itilize punctuation mark, kijan pou itilize lèt kapital, kontraksyon, homophones. Homophone yo trè enpòtan paske pafwa yo confusing. Sinonim yo, antonim yo, prefix, tout konponan ke w ap bezwen pou aprann konstwi yon fraz, pale, koute, epi li ak konprann. N ap konsantre sitou sou idioms yo, metafò, simile, etc., etc. So, klas lan, ou gentan konnen l ap fèt sou Zoom, ou gentan konnen ki zouti n ap itilize e jou yo. Le pli souvan nou bay klas lan 2 jou, ok? 2 jou nan yon semèn. Klas lan dire 2 mwa. Lè w peye, ou peye chak 2 mwa w ap peye. N ap tann kan nou gen omwen 15 elèv, epi apre sa, n ap kòmanse klas lan. W ap gen de chwa. Ou ka pran yon klas ke n ap fè nan maten, oubyen ou ka pran yon klas ke n ap pran nan aswè. Kèlkeswa klas ou pran, se la, lè sa w ap vini. Si w di, ok, m ap pran orè maten an, se maten sèlman ou ka vini. Si w di w ap pran orè ke n ap fè nan evening nan, se sa sèlman ou ka fè. Ok? So, nan yon tèks, mwen pral di w ki lè m ap ba w orè lan, toule de orè yo, epi m ap ba w de diferan pri. Poukisa de diferan pri? Nou bay yon rabè avèk yon moun ki envite yon moun oubyen de moun. Ok? So, w ap wè mwen make de pri, yonn se pri rabè an. Si w envite yon moun, moun lan pran klas lan, li peye, ou menm w ap jwenn yon rabè. Si w vini pou kont ou, ou pa envite okenn moun, ki pa yon pwoblèm, w ap peye pri regilye a. Mwen swete w konprann, m ap lage orè lan pou nou lè nou pa gen 15 moun. Epi m ap lage pri an pou ou. Now, e liv yo, kiyès k ap ba w liv yo? Le pli souvan, mwen bay moun yo yon link oubyen mwen ba yo kouvèti liv lan, mwen di al achte liv lan nan eBay oubyen Amazon. Konsa tou, pafwa, se mwen menm ki achte tout liv yo nèt, epi mwen menm mwen voye l ba nou, ok? So, si se mwen k achte liv lan, m ap di ou pa bezwen achte anyen, just achte yon kaye, yon plim fet, epi avèk kèk sticky notes, ok? Mwen menm m ap ship liv lan pou ou. Se konsa nou toujou fè l. Konsa tou, pafwa, si m reyèlman okipe, m gen dwa di, ah, nou mèt achte liv lan, achte sou eBay oubyen Amazon, men link lan, men kouvèti an, achte l, ok? So, kan nou gen 15 moun, n ap konnen kijan pou nou deside fè sa. Èske se mwen menm k ap voye liv lan pou nou? Èske se nou menm k ap achte liv lan? Ok, m ap lage orè lan, m ap lage pri an, kòm mwen di gen de diferan pri, mwen swete w ap jwenn tan pou koute, epi li avèk anpil atansyon. Mèsi amò. Sa k pase YouTube, se Flo. Jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou itilize te ki gen, ke n ap rele kit kase vant lan, kit koupe fen an, kit ki pral clean ou, kit k ap siprese apeti w pou pa manje anpil, pou pèdi pwa. Kisa kit lan gen ladan l e kijan w ka itilize l? Kit lan gen te pou siprese apeti w lan, ou wè li rele te koupe fen. Epi li vini avèk te detox lan, w ap bezwen aksè avèk twalèt lan wi. Te sa, lè w text mwen sou WhatsApp, m ap di w kijan pou w itilize li, l ap reyèlman clean ou. Epi li vini avèk electrolytes yo. Electrolytes yo trè enpòtan. Electrolytes yo vini, paske w konnen potassium, magnesium ekstrèmeman enpòtan. E pou ka make sure ke ou balanse likid ki nan kò w, ok? Trè enpòtan pou pran electrolyte ou avèk potassium ou pandan w ap siprese apeti w. Li vini avèk ti stick sa yo konsa, w ap ouvri l, ou gen dwa mete l nan dlo si w vle, ou gen dwa mete l nan yogurt ou si w vle, konsa tou ou gen dwa mete l nan salad ou. Ou ka mete l nan kimchi ou tou, paske lè w mete l nan kimchi, kimchi an ou ka achte l nan sipèmache, kèlkeswa kote w vle. Ok? Lè w mete l nan kimchi ou, Chala ap pran yonn, ok? Ouvri bag lan pou ka pran yonn, pou ka montre moun yo. Lè ou mete l nan kimchi ou, l ap reyèlman ede divèsifye gut bacteria ou, paske ou konnen bacteria yo ede w pwodui vitamin, vitamin yo ede w, ok, ou ka ouvri l konsa, montre moun yo. Just chire li. Ok, epi w ap vide l nan dlo a. M gen youn ki gentan ouvri deja. Oh, ok, trè byen. Ou gentan ouvri l, mèt vide l nan dlo a. So, w ap vide l nan dlo an pou ka bwè. Ok? So, alò, n ap montre w nan, n ap montre w la, ou gen dwa vide l nan yon pi gwo galon epi brase l pou ka bwè. Trè enpòtan. Konsa tou ou ka lage, gen de jou, epi l gen bon gou. Ok, li vini avè jenjanm, li vini avè bon sitwon, li gen bon gou. Ou ka bwè l. Ok? So, kounye a te montre w yon lòt pak. Gen de jou, gen dwa di, ah, jodi a m bezwen eseye l nan salad mwen, ok? Oubyen nan kimchi mwen. Ou ap pran lòt pak, vide yon ti kras nan kimchi an pou moun yo ka wè kijan pou yo itilize li. Konsa tou ou ka mete l nan yogurt ou. Ok? Mete yon ti kras nan yogurt lan tou, epi apre sa nou pral balanse li. Li gen bon jan vitamin C tou, ok? So, lè sezon, vitamin C reyèlman ede booste sistèm iminite ou. So, trè enpòtan. So, kounye a n ap brase. An mete plis toujou, bebe. Yogurt lan reyèlman gou. N ap brase li. Achte yogurt ki non-fat, ok? Mèsi, cheri. Achte yogurt ki non-fat. Pa achte yogurt ki gra, ok? Ki gen, ki fat, ok? Non-fat. Ou ka achte whole yogurt ki fèt avèk whole milk tou. Sa pa yon pwoblèm, ok? So, konsa. Epi kounye a m pral goute pou nou. E pa ti gou, timoun. Li gen bon gou. Ou vle goute, bebe? Wi. E pa ti gou, non? Li reyèlman gou. Ok? So, ou ka manje konsa. Bye bye. Ou ka mete l nan kimchi ou. Sa se yon lòt de manje ankò ki fermented. So, se konsa kit lan vini. Pa bliye, nou gen te pou tansyon. Te pou tansyon, li vini avèk potassium, magnesium tou, wi, men li pa vini konsa, ok? Li vini nan ti pak konsa, ok? Ni te pou dòmi an, ok? So, text mwen sou WhatsApp, telefòn 973-951-8817, li vini avèk potassium, magnesium, but li pa vini avèk ti pak lan, vire li pou moun yo ka wè li, li vini konsa, ok? So, text mwen sou WhatsApp, 973, men telefòn nan, 951-8817, mwen montre w kijan pou itilize pwodui yo, mwen swete w ap itilize yo. Mèsi. Nan leson sa, nou pral konsantre sou selil yo, sa n ap rele an anglè cell. N ap fè leson an twa lang. N ap fè l an anglè, n ap fè l an fransè, epi n ap fè l an kreyòl. Te m ba w on ti rezime tou kout de kisa nou pral kouvri nan leson sa. Ou pral aprann plis de selil yo, ki ekstrèmeman enpòtan paske kò nou konpoze de selil yo. E san selil sa yo, se pa just kò nou sèlman, menm ti mikwòb yo, on gwo pwason, kèlkeswa sa li ye an, konpoze de selil sa yo. Li enpòtan pou nou konnen estrikti selil yo, de kisa yo konpoze e kisa ki andedan yo. Nou pral plonje nan leson an, men nou p ap rantre tèlman fon, n ap ba w yon overview de selil yo. Nan lòt leson k ap vini, n ap plonje pou nou ka pale de tout organelles ki andedan selil yo. E nou pral itilize diferan analogies pou nou ka konpare selil yo. Pa egzanp, lè n ap pale de analogies, pafwa lè nou itilize analogies, ou konprann konsèp lan pi byen. Si nou t ap di w kisa yon selil ye, nou gen dwa di w yon selil se tankou yon peyi. Andedan yon peyi, ou gen diferan states, e chak state gen city, chak city gen counties, chak county gen fanmi, chak fanmi sa yo gen kay, e lè w mete yo tout ansanm, se sa k fè yon peyi. Men nan ka selil yo, se pa yon peyi yo fè, yo fè moun tankou mwen menm avèk ou, oubyen animal, eksetera. So, se de sa nou pral pale. E nou pa ka pale de selil san ke nou pa rantre andedan selil lan pou nou pale de nucleus lan, oubyen nwayo an, epi avèk DNA. Kòm n ap konpare l avèk yon peyi, an nou di ke, lè n ap, si nou t ap konpare l avèk yon bagay ke tout moun konnen, an nou di ke nucleus lan se tankou se federal gouvènman an ye. Ok, nou konnen federal gouvènman kijan li enpòtan pou peyi an. Epi DNA an, nou te ka di se li menm ki kongrès, paske ou konnen kongrès se li menm ki fè, ki pase lejislasyon, lwa, eksetera. Menm jan tou avèk DNA an, andedan chak selil ou jwenn, ou twouve DNA sa. E DNA sa, an nou di li se tankou se yon liv. Yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou w ka fè kòmand pwodui pa w la, 973 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodui natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, moun kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. E vwala, bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. N ap kontinye avèk leson nou pou moun ki ta renmen rantre nan field sante an. Nan leson sa a jodi an, men objektiv lan. Objektiv lan se pou nou pale w de 7 level kijan kò w òganize. M ap di l ankò paske li enpòtan pou konprann objektif videyo an, dekwa ke pou ka swiv li pi byen. Nan videyo sa, nou pral pale de 7 level kijan kò w òganize. Kò imen an se yon yerachi ki trè konplèks. Li kòmanse avèk 7 level mwen sot mansyone la a e mwen pral ba w non 7 level sa yo. Li kòmanse avèk atòm, molecules, epi selil yo, organelles ki andedan selil yo, tisi, ògàn yo, ògàn sistèm, epi finalman, nou menm, òganizm lan, moun yo, mwen menm avèk ou. Kounye a, mwen sot site toule 7 level yo, an nou pale de premye level an, ki se pati ki pi piti an, ki se atòm. Tout bagay ki egziste, mwen menm, ou menm, yon moustik, yon vye chèz kraze, yon papye brile, tout konpoze de atòm. Kounye a, an nou fon ti mize sou atòm lan pou nou ka pale w strikti li e kijan li fòme. Atòm lan, sant li, nan mitan n, li konpoze de yon seri de particles ki even pi piti toujou, ki se protons, neutrons, electrons, e yo vire alantou li oubyen orbit, an anglè, alantou nwayo an, menm jan lè w wè planèt lan ap vire alantou solèy lan. Mwen t pran tan pou m ka eksplike nou 7 level kijan kò a òganize, e mwen site pou ou toule 7 level yo. Mwen di w yo se atòm, molecules, sèl, organelles, tisi, epi nou gen organs, nou gen ògàn sistèm yo, epi nou gen òganizm. Aprè mwen fin pale w de toule 7 level yo, òganizm lan se mwen menm avèk ou ki se uityèm lan. Aprè mwen fin pale w de toule 7 level yo, mwen tounen nan premye level a ki se atòm, mwen eksplike w kisa ki andedan sant atòm lan, mwen pale w kisa ki alantou li, e kounye a nou pwal pale de molecules oubyen molekil. Si m t ap ba w yon ti definisyon tou kout byen dous pou ka fè w sonje kisa molecules ye, mwen t ap di w se lè de oubyen plis atòm reyini ansanm e yo fòme molecules oubyen molekil. Fò m di w tou, molekil sa yo, anpil ladan yo pa etranje pou nou, paske nou fè rankont avèk yo chak jou. Pa egzanp, dlo, H2O, oksijèn, e menm sèl ke nou fè manje, nou mete nan sòs pwa nou, nan legim nou, se de atòm de sodyòm avèk chlorine ki konbine ansanm ki ba w molekil sa ke nou itilize chak jou pou nou fè manje, mete nan soup nou, bouyon nou, eksetera. Nou gen glucose tou ki se sik. So la li enpòtan pou m ba w kèk egzanp nan lavi reyèl ke pafwa ou wè tout tan, ou itilize tout tan molekil sa yo. Kounye a, an nou avanse plis pou nou ka dechifre tout level yo etap pa etap. Nou nan level. Oh my God! What? Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove! Sa k kase vant yo sove! Moun pwoblèm tansyon yo sove! Sa k gen pwoblèm sik yo sove! Moun cheve yo ap kase sove! Sa k gen pwoblèm somèy sove! Moun ki gen tach sou po sove! Beauty and Brain solisyon an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak. Yon lòt threat ankò nan lekòl Ohio yo, kote Ayisyen lekòl tou, nou di tou paske le pli souvan lè gen yon lekòl Ozetazini, se pa Ayisyen sèlman ou wè ladan l. Ok, gen timoun blan, gen timoun espanyòl, sa pral depan de kote ou rete a, gen dwa gen timoun chinwa, timoun blan, timoun endyen, ou konprann? So, lekòl sa yo ap kontinye resevwa threat e yo te oblije fèmen pòt yo. Anpil moun, m ap gade sou lòt rezo sosyal yo, ap poze tèt yo kesyon, poukisa Ayisyen Ohio rete toujou? Poukisa yo pa ka ale Pennsylvania? Paske Pennsylvania se yon brotherly love, l ap resevwa tout moun. Poukisa yo pa ka ale Florida? Poukisa yo pa ka vin New Jersey oubyen New York? Sa ou bezwen konnen se ke lè, alò m pa di piga yo deplase non, men sa m panse, sa m panse se ke li difisil pou moun lan uprooted, pou l pran, se tankou se yon pyebwa w ap derasine. Ou konprann sa m vle di w lan? Pyebwa byen fonde, li gen sòl li, moun yo gen restoran yo. pitit yo deja al lekòl, yo gen yon routine, yo gen legliz yo, yo fòme yon kominote. Èske nou konprann? So, se la yo peye taks yo, se la yo te alèz, men malerezman, li gen dwa difisil pou yo fè tranzisyon. Epi lè w ap fè tranzisyon, w ap move pou deplase yon lòt kote, pafwa ou bezwen finans lan tou. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou pa ka just ale. E si w te gen kay? Si w te gen kay, mache a nou konnen kijan l ye kounye a, interest rate lan still wo. Interest rate lan pa wo jan l te wo an, men l toujou wo. So, imajine ou gen yon kay epi w bezwen vann kay lan. Paske ou bezwen al Florida oubyen nan yon state kote ou santi w pi safe. Pou w vann kay sa ou mete l sou mache a, li gen dwa konn pran 1 an pou vann kay lan. Gen kay ki konn sou mache a pou 2 zan pa ka vann. Konsa tou ou gen dwa lage yon kay nan 6 mwa, 3 mwa li vann. Sa pral depann, sa pral depan de makèt lan, ki tip de kay li ye, ki jan zòn lekòl lan ye, èske se yon bon zòn, èske timoun nan zòn lan fè byen. So, paske moun nan ki pral achte kay lan, li pral gade tout bagay sa yo. Li pral analize tout bagay sa yo avan ke li menm li mete yon offer sou kay lan. So, li gen dwa pa fasil pou moun yo vann kay lan, oubyen menm ke se yon kay, ou menm ke yo pa t gen kay, yo te gen dwa se nan rental yo ye, y ap rent yon kay, men li gen dwa still difisil pou fè tranzisyon. Paske poukisa? Ozetazini, an nou di ke ou rete Ohio. Ou se yon manman, ou pou kont ou. Ou pa gen mari, petèt mari w Ayiti, oubyen mari w Chili, kèlkeswa kote li ye a. Oubyen, wòl lan gen dwa reverse tou. Li gen dwa se yon papa, men madanm li poko rantre. Sa vle di l pou kont li avèk yon timoun. Li bezwen kite Ohio, paske li pa an sekirite, kounye a li bezwen al New York. Lè l al New York lan, fò, li te gen dwa gen kòb nan savings li, men kòb li pa anpil. So pou al deplase pou ale New York oubyen Florida, oubyen New Jersey. Bon, New Jersey avèk New York, de state sa yo, moun New Jersey k ap koute la, nou gentan konnen bagay yo chè New Jersey, ok? Like, on kay New Jersey kounye a, on one family kay ki pa menm bèl menm, non? Ou tande 480, 450, ou konprann? Si kay la, you know, bagay yo pa dous, ok? So, li trè difisil pou jwenn yon kay New Jersey ki koute w 380, ki decent, ok? Unless ou pral nan zòn kote ki plen krim, kote, you know, lekòl yo pa bon, et cetera, et cetera. E menm zòn lekòl yo pa bon yo, kay yo chè. Èske nou konprann? So la, li difisil pou moun ki pral soti pou l kite Ohio a, pou li vin Florida oubyen New York. Premyèman, New York, New Jersey reyèlman chè. E an nou di l ta ale Florida, epi l pa vle achte kay. Li just bezwen an rent oubyen rantre nan lwaye. Ok? So, si l rantre nan lwaye pou l lwe yon kay, kisa k pral pase? Yo pral mande l on deposit. Se pa pou di ke li just di, oh, m bezwen kay la, m pral peye pou yon mwa. Non. Anpil fwa, pafwa yo mande w yon mwa edmi deposit, plis yon mwa kay la. Sa vle di ke, an nou di ke w ap peye yon kay, kay ou pral peye an, se 1000 dola li ye pa mwa, sa se yon egzanp, wi. 1000 dola li ye pa mwa, yo pral mande w pou peye yon deposit. Deposit lan sipoze 1000 dola plis 500 ankò. Sa vle di 1500 dola pou bay pou deposit lan. Plis ou genyen pou bay 1000 dola pou premye mwa. Èske nou konprann? So la li difisil, alò 1000 dola, sa vle di ke li gen dwa plis toujou. Gen kay ki koute, m pa konnen, rent lan se 1300, 1200, 1500, 2000, sa pral depann de kote ou vle an. So la, li gen dwa pa difisil pou moun lan pou li tranzisyone, pou l kite yon lòt kote, paske fò w te deja gen kòb ou, fò w te deja prepare, et cetera, et cetera. Yon lòt bagay ankò, se lekòl lan, ok? Lekòl yo, m pa konnen kijan li ye pou tout moun, but pa egzanp, New Jersey, gon seri de lekòl fò w achte inifòm pou timoun lan, ok? So, ou pa ka just voye timoun lan ale lekòl konsa. Achte inifòm, si se yon ti demwazèl ou genyen, li bezwen tout bagay match, li bezwen nouvo bagay, li bezwen nouvo tenis, dekwa pou l ka santi l alèz. Si w gon timoun nan high school menm, bon, se pa pale. Èske nou konprann? So, tranzisyon, li pa osi fasil ke sa. E yon lòt gwo, gwo, gwo bout tonton bagay ankò, fò w gade pou w wè ki kote ou prale, èske gen transpòtasyon. Si pa gen transpòtasyon, sa vle di fò w ta jwenn yon kay ki bò yon tren oubyen yon city kote gen travay, ou gen dwa pa ka jwenn travay touswit. Si w pa jwenn travay touswit, kijan w ap fè pran swen pitit ou? Kijan w ap fè peye kay ou, oubyen mortgage ou, oubyen dlo, oubyen kouran, oubyen tout bill nou konnen ki genyen an? Ok, so tranzisyon leve ale konsa, li pa fasil. Antouka, pa bliye nou gen yon klas anglè ke nou bay pou adilt. Text mwen sou WhatsApp pou m ka ba w plis detay, kisa w ap bezwen, ki liv w ap bezwen, eksetera, eksetera. Pa bliye nou gon klas reading comprehension pou timoun tou. Nou gon te kase vant, yonn nan pi bon te sou rezo an. Kit kase vant lan, text mwen sou WhatsApp, nou konn telefòn nan deja, li toujou sou ekran ki se 973 951 8817. Epi nou gen te pou sik, te pou tansyon, te pou hypo, hyperthyroid. Nou gen anpil, anpil, anpil te. Rete branche pou ka koute plis audio avèk detay ke m pral ba ou sou list te ke nou vann. Dekwa lè w text mwen sou WhatsApp, w ap konnen egzakteman kisa w bezwen. Mèsi, rete branche. Plis detay sou klas anglè pou adilt ke nou gen pou n bay sou Zoom, epi kijan ou ka pran yon assessment, w ap text mwen sou WhatsApp, koute tout detay yo, lè w text mwen, m ap ba w plis enfòmasyon. Ankò, mèsi. Klas anglè a, se yon klas nou bezwen fòme ankò, pase mwen di ankò, pase nou gen klas, nou bay klas reading comprehension pou timoun, nou bay klas, nou te bay klas anglè, kounye a nou vle pran klas la ankò, pase gen anpil moun ki te bezwen, n pa t ka bay li, but kounye a n ap kreye tan pou nou fè sa. Klas lan, ki kote m pral eseye reponn pou ou ki kote n ap fè klas lan, kisa w ap bezwen, ki pri, eksetera. Klas lan nou fè l sou Zoom, se lokasyon sa. Nou fè l sou Zoom, anpil paran yo konn kijan pou yo itilize teknoloji. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa ede avèk teknoloji an. Gen paran ki gen pitit yo ki ede yo, mari yo. So, nou fè l sou Zoom. Ok, kounye a ou konn lokasyon. Kounye a, an nou pale de zouti ke w ap bezwen. Objektif klas lan se pou ka koute anglè oubyen tande anglè, epi pale, li l epi konprann. Se pa just li non, men li epi konprann, epi n ap itilize yon seri de tèks pou ka li, epi fè yon seri de aktivite pou ka konnen kijan pou fòmile yon fraz, kijan pou pale, epi ekri yon fraz ki kote sijè yo, vèb yo tonbe dakò, konnen ki adjektif, ki advèb, ki pronoun, ki nouns pou itilize. Se objektif klas lan sa. Kijan n ap fè sa? N ap fè sa avèk yon liv, men se yon liv ki trè senp ke vokabilè ki nan liv yo, se vokabilè ou ka konprann. Men se pa konprann tout vokabilè yo non, men se konprann, petèt ou gen dwa konprann 40% oubyen 50% nan vokabilè yo. Epi lòt vokabilè ou pa konprann yo, ki yo pa yon pwoblèm, se sa k fè w ap aprann anglè, se pou ka bati vokabilè ou. Nou menm n ap fè yon leson avèk li. Leson gen dwa baze pafwa sou gramè, li gen dwa baze pafwa sou pronouns, kijan pou itilize yo, advèb, kijan pou itilize yo, adjektif, vokabilè akademik, epi sa n ap rele vokabilè ki everyday language, sa vle di vokabilè ki fasil, ke tout moun itilize, men vokabilè akademik yo trè enpòtan. Vokabilè akademik yo se yo menm ou itilize nan travay, lè w ap ekri yon rezime, eksetera, eksetera. Men vokabilè chak jou yo, se yo menm n ap konsantre, paske fò w bati vokabilè fasil yo avan w ka monte pou bati vokabilè akademik yo. Epi nou pral trete yon seri de sijè tou ke w ap bezwen pou ede, kòm zouti pou ede w pale anglè. Pa egzanp, n ap konsantre sou prepozisyon yo, konjonksyon yo, atik yo, e sijè predicate yo, diferan tip de fraz. Nou pral montre w kijan pou itilize punctuation mark, kijan pou itilize lèt kapital, kontraksyon, homophones. Homophone yo trè enpòtan paske pafwa yo confusing. Sinonim yo, antonim yo, prefix, tout konponan ke w ap bezwen pou aprann konstwi yon fraz, pale, koute, epi li ak konprann. N ap konsantre sitou sou idioms yo, metafò, simile, eksetera, eksetera. So, klas lan, ou gentan konnen l ap fèt sou Zoom, ou gentan konnen ki zouti n ap itilize e jou yo. Le pli souvan nou bay klas lan 2 jou, ok? 2 jou nan yon semèn. Klas lan dire 2 mwa. Lè w peye, ou peye chak 2 mwa w ap peye. N ap tann kan nou gen omwen 15 elèv, epi apre sa, n ap kòmanse klas lan. W ap gen de chwa. Ou ka pran yon klas ke n ap fè nan maten, oubyen ou ka pran yon klas ke n ap pran nan aswè. Kèlkeswa klas ou pran, se la w ap, se la, lè sa w ap vini. Si w di, ok, m ap pran orè maten an, se maten sèlman w ka vini. Si w di w ap pran orè ke n ap fè nan evening nan, se sa sèlman w ka fè, ok? So, nan yon tèks, mwen pral di w ki lè, m ap ba w orè lan, toule de orè yo, epi m ap ba w de diferan pri. Poukisa de diferan pri? Nou bay yon rabè avèk yon moun ki envite yon moun oubyen de moun. Ok, so w ap wè mwen make de pri, yonn se pri rabè an. Si w envite yon moun, moun lan pran klas lan, li peye, ou menm w ap jwenn yon rabè. Si w vini pou kont ou, ou pa envite okenn moun, ki pa yon pwoblèm, w ap peye pri regilye a. Mwen swete w konprann, m ap lage orè lan pou nou lè nou pa gen 15 moun. Epi m ap lage pri an pou ou. Now, e liv yo, kiyès k ap ba w liv yo? Le pli souvan, mwen fè, mwen bay moun yo yon link oubyen mwen ba yo kouvèti liv lan, mwen di al achte liv lan nan eBay oubyen Amazon. Konsa tou pafwa se mwen menm ki achte tout liv yo nèt epi mwen menm mwen voye l ba nou, ok. So si se mwen k achte liv lan, m ap di ou pa bezwen achte anyen, just achte yon kaye, yon plim fet, epi avèk kèk sticky notes, ok, mwen menm m ap ship liv lan pou ou. Se konsa nou toujou fè l. Konsa tou pafwa si m reyèlman okipe, m gen dwa di, ah, nou mèt achte liv lan, achte sou eBay oubyen Amazon, men link lan, men kouvèti an, achte l, ok. So, kan nou gen 15 moun, n ap konnen kijan pou nou deside fè sa, èske se mwen menm k ap voye liv lan pou nou, èske se nou menm k ap achte liv lan. Ok, m ap lage orè lan, m ap lage pri an, kòm mwen di gen de diferan pri, mwen swete w ap jwenn tan pou koute, epi li avèk anpil atansyon. Mèsi amò. Sak pase YouTube se Flo, jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou itilize te ki gen, ke n ap rele kit kase vant lan, kit koupe fen an, kit ki pral clean ou, kit k ap siprese apeti w pou pa manje anpil pou pèdi pwa. Kisa kit lan genyen ladan l e kijan w ka itilize l? Kit lan genyen te pou siprese apeti w lan, ou wè li rele te koupe fen. Epi li vini avèk te detox lan, w ap bezwen aksè avèk twalèt lan wi. Te sa, m ap, lè w text mwen sou WhatsApp, m ap di w kijan pou w itilize li. L ap reyèlman clean ou. Epi li vini avèk electrolytes yo. Electrolytes yo trè enpòtan. Electrolytes yo vini, paske w konnen potassium, magnesium ekstrèmeman enpòtan. E pou ka make sure ke ou gen, ou balanse likid ki nan kò w, ok? Trè enpòtan pou pran electrolyte ou avèk potassium ou pandan w ap siprese apeti w. Li vini avèk ti stick sa yo konsa, w ap ouvri l, ou gen dwa mete l nan dlo si w vle, ou gen dwa mete l nan yogurt ou si w vle, konsa tou ou gen dwa mete l nan salad ou. Ou ka mete l nan kimchi ou tou, paske lè w mete l nan kimchi, kimchi an ou ka achte l nan sipèmache, kèlkeswa kote w vle. Ok? Lè w mete l nan kimchi ou, Chala ap pran yonn, ok? Ouvri bèk lan pou ka pran yonn, pou ka montre moun yo. Lè ou mete l nan kimchi ou, l ap reyèlman ede divèsifye gut bacteria ou, paske ou konnen bacteria yo ede w pwodui vitamin, vitamin yo ede w, ok, ou ka ouvri l konsa, montre moun yo. Just chire li. Ok, epi w ap vide l nan dlo a. M gen youn ki gentan ouvri deja. Oh, ok, trè byen. Ou gentan ouvri l, mèt vide l nan dlo a. So, w ap vide l nan dlo a pou ka bwè. Ok? So, alò, n ap montre w nan, n ap montre w la, ou gen dwa vide l nan yon pi gwo galon epi brase l pou ka bwè. Trè enpòtan. Konsa tou ou ka lage, gen de jou, epi l gen bon gou. Ok, li vini avè jenjanm, li vini avè bon sitwon, li gen bon gou. Ou ka bwè l. Ok, so, kounye a te montre w yon lòt pak. Gen de jou, gen dwa di, ah, jodi a m bezwen eseye l nan salad mwen, ok? Oubyen nan kimchi mwen. Ou ap pran lòt pak, vide yon ti kras nan kimchi an pou moun yo ka wè kijan pou yo itilize li. Konsa tou ou ka mete l nan yogurt ou, ok? Mete yon ti kras nan yogurt lan tou, epi apre sa nou pral balanse li. Li gen bon jan vitamin C tou, ok? So, lè sezon, vitamin C reyèlman ede booste sistèm iminite ou. So, trè enpòtan. So, kounye a n ap brase. Ou mèt mete plis toujou, bebe. Yogurt lan reyèlman gou. N ap brase li. Achte yogurt ki non-fat, ok? Mèsi, cheri. Achte yogurt ki non-fat. Pa achte yogurt ki gra, ok? Ki gen, ki fat, ok? Non-fat. Ou ka achte whole yogurt ki fèt avèk whole milk tou. Sa pa yon pwoblèm, ok? So, konsa. Epi kounye a m pral goute pou nou. E pa ti gou, timoun. Li gen bon gou. Ou vle goute, bebe? Wi. E pa ti gou, non? Li reyèlman gou. Ok? So, ou ka manje konsa. Bye bye. Ou ka mete l nan kimchi ou. Sa se yon lòt de manje ankò ki fermented. So, se konsa kit lan vini. Pa bliye, nou gen te pou tansyon. Te pou tansyon, li vini avèk potassium, magnesium tou, wi, men li pa vini konsa, ok? Li vini nan ti pak konsa, ok? Ni te pou dòmi an, ok? So, text mwen sou WhatsApp, telefòn 973-951-8817, li vini avèk potassium, magnesium, but li pa vini avèk ti pak lan, vire li pou moun yo ka wè li, li vini konsa, ok? So, text mwen sou WhatsApp, 973, men telefòn nan, 951-8817, mwen montre w kijan pou itilize pwodui yo, mwen swete w ap itilize yo. Mèsi. Nan leson sa nou pral konsantre sou selil yo, sa n ap rele an anglè cell. N ap fè leson an 3 lang, n ap fè l an anglè, n ap fè l an fransè, epi n ap fè l an kreyòl. Te m ba w on ti rezime tou kout de kisa nou pral kouvri nan leson sa. Ou pral aprann plis de selil yo, ki ekstrèmeman enpòtan paske kò nou konpoze de selil yo. E san selil sa yo, se pa just kò nou sèlman, menm ti mikwòb yo, on gwo. pwason, kèlkeswa sa l ye an, konpoze de selil sa yo. Li enpòtan pou nou konnen estrikti selil yo, de kisa yo konpoze e kisa ki andedan yo. Nou pral plonje nan leson an, men nou p ap rantre tèlman fon, n ap ba w yon overview de selil yo, nan lòt leson k ap vini, n ap plonje pou nou ka pale de tout organelles ki andedan selil yo. E nou pral konpare, nou pral itilize diferan analogies pou nou ka konpare selil yo. Pa egzanp, lè n ap pale de analogies, pafwa lè nou itilize analogies ou konprann konsèp lan pi byen. Si nou t ap di w kisa yon selil ye, nou gen dwa di w yon selil se tankou yon peyi. Andedan yon peyi ou gen diferan states e chak state gen city, chak city gen counties, chak county gen fanmi, chak fanmi sa yo gen kay, e lè w mete yo tout ansanm se sa k fè yon peyi. Men nan ka selil yo, se pa yon peyi yo fè, yo fè moun tankou mwen menm avèk ou, oubyen animal eksetera. So se de sa nou pral pale. E nou pa ka pale de selil san ke nou pa rantre andedan selil lan pou nou pale de nucleus lan oubyen nwayo an epi avèk DNA. Kòm n ap konpare l avèk yon peyi, an nou di ke lè n ap, si nou t ap konpare l avèk yon bagay ke tout moun konnen, an nou di ke Nucleus lan se tankou se federal gouvènman an ye. Ok, nou konnen federal gouvènman kijan li enpòtan pou peyi an. Epi DNA an nou te ka di se li menm ki kongrès, paske ou konnen kongrès se li menm ki fè, ki pase lejislasyon, lwa, eksetera. Menm jan tou avèk DNA an, andedan chak selil ou jwenn, ou twouve DNA sa. E DNA sa, an nou di li se tankou se yon liv. Ke maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou ka fè kòmand pwodwi pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodwi natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, yo kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. E vwala, bonjou bonswa se Flo de Beauty and Brains Girls. N ap kontinye avèk leson nou pou moun ki ta renmen rantre nan field sante an. Nan leson sa a jodi an, men objektiv lan. Objektiv lan se pou nou pale w de 7 level kijan kò w òganize. M ap di l ankò paske li enpòtan pou konprann objektif videyo an, dekwa ke pou ka swiv li pi byen. Nan videyo sa a, nou pral pale de 7 level kijan kò w òganize. Kò imen an se yon erachi ki trè konplèks. Li kòmanse avèk 7 level mwen sot mansyone la a e mwen pral ba w non 7 level sa yo. Li kòmanse avèk atòm, molecules, epi selil yo, organelles ki andedan selil yo, tisi, ògàn yo, ògàn sistèm, epi finalman, nou menm, òganizm lan, moun yo, mwen menm avèk ou. Kounye a, mwen sot site toule 7 level yo, an nou pale de premye level an, ki se pati ki pi piti an, ki se atòm. Tout bagay ki egziste, mwen menm, ou menm, yon moustik, yon vye chèz kraze, yon papye brile, tout konpoze de atòm. Kounye a, an nou fon ti mize sou atòm lan pou nou ka pale w strikti li e kijan li fòme. Atòm lan, sant li, nan mitan n, li konpoze de yon seri de particles ki even pi piti toujou, ki se protons, neutrons, electrons, e yo vire alantou li oubyen orbit, an anglè, alantou nwayo an, menm jan lè w wè planèt lan ap vire alantou solèy lan. Mwen t pran tan pou m ka eksplike nou 7 level kijan kò a òganize, e mwen site pou ou toule 7 level yo. Mwen di w yo se atòm, molecules, sèl, organelles, tisi, epi nou gen organs, nou gen ògàn sistèm yo, epi nou gen òganizm. Aprè mwen fin pale w de toule 7 level yo, òganizm lan se mwen menm avèk ou ki se uityèm lan. Aprè mwen fin pale w de toule 7 level yo, mwen tounen nan premye level a ki se atòm, mwen eksplike w kisa ki andedan sant atòm lan, mwen pale w kisa ki alantou. tou li, e kounye a nou pwal pale de molecules oubyen molekil. Si m t ap ba w yon ti definisyon tou kout, byen dous, pou ka fè w sonje kisa molecules ye, mwen t ap di w se lè de oubyen plis atòm reyini ansanm e yo fòme molecules oubyen molekil. Fò m di w tou, molekil sa yo, anpil ladan yo pa etranje pou nou, paske nou fè rankont avèk yo chak jou. Pa egzanp, dlo, H2O, oksijèn, e menm sèl ke nou fè manje, nou mete nan sòs pwa nou, nan legim nou, se de atòm de sodyòm avèk chlorine ki konbine ansanm ki ba w molekil sa ke nou itilize chak jou pou nou fè manje, mete nan soup nou, bouyon nou, eksetera. Nou gen glucose tou ki se sik. So la li enpòtan pou m ba w kèk egzanp nan lavi reyèl ke pafwa ou wè tout tan, ou itilize tout tan molekil sa yo. Kounye a, an nou avanse plis pou nou ka dechifre tout level yo etap pa etap. Nou nan level. Edgar Leblanc souflete Donald Trump, demantibile li. E mesye Leblanc te delivre mesaj lan san emosyon, paske mo yo, adjektif yo, vèb yo, noun yo ke l te itilize te gen emosyon pa yo. Mo yo pale, mo yo danse, mo yo sakaje, mo yo soukwe. E li delivre mesaj lan avèk yon trankilite ki fòse odyans lan tande chak grenn mo k ap soti nan bouch li. Sa, se yon diplomat. Anpil fwa nan kominote ayisyen an, nou itilize mo edike a nan yon fason vag ke vag. Just paske moun lan te chita sou ban lekòl, sa pa vle di li edike. Gade ex prezidan ameriken an Donald Trump epi gade Edgar Leblanc. Sa se de moun diferan. Rasin yo pa menm jan. Yo pa t plante menm jan. Yo pa t wouze menm jan. Yo pa t leve menm jan. Yo pa t fòme menm jan. Yo pa t edike menm jan. N ap pran yon ti poz piblisitè epi apre sa nou pral koute yon bèl rale sou diskou Edgar Leblanc epi ou menm kite opinyon w. Ann swiv avèk swen. Pou moun k ap viv Florida yo, nou gen yon mesaj ki trè enpòtan pou nou. Malgre nou konnen storm lan kounye a li diminye, li pa yon hurricane ankò, kounye a li se yon tropical storm, men li toujou fò. Pa egzanp, li kounye a a apeprè de 113 kilomèt pa è. Oubyen an anglè apeprè 70 mile per hour. So fò nou fèt atansyon, mwen m t ap gade nan televizyon anpil Floridian k ap achte sann, k ap eseye bloke lakou yo, mete baryè, mete sak sann. Trè enpòtan pou nou pridan e si nou rete nan yon zòn ofisyèl ki nan zòn lan, fò nou swiv tout konsiy yo e si yo di pou nou soti, fò nou soti. M konnen gen anpil moun ki atache avèk byen materyèl yo e kominote yo, men lavi nou pi enpòtan. Silvouplè pran swen tèt nou, si nou konnen genyen moun ki aje nan kominote an, tcheke sou yo, ba yo yon ti kout fil, al vizite yo pou nou ka make sure ke kominote a an sante e djanm aprè hurricane sa a oubyen tropical storm sa a fin pase. Rete branche epi kite opinyon w. Ayisyen, ou kanpe nan Nasyonzini, malgre se yon dirijan dèyè manman w ye, malgre w se prezidan yon konsèy ki gen 7 tèt ki pa vo anyen, ki pa gen menm pouvwa yon kaporal, malgre zanmanm ou gen premye minis Garry Conille ki kanpe an advèsè nèt, ki ap taye zèb anba pye w, malgre w gen Dominique Dupuy ki chèche fè depi se konplo k genyen pou pa vin Nouyòk e ki chèche imilye tout konsèy prezidansyèl la nèt, ikonpri Ayiti li menm. Men malgre sa zanmanm, ou jwenn, e m ta ka di clarté d'esprit e finesse d'esprit pou fè de sa yo rele de sharp attack konsa. Alò evidaman, se ou k fè l, se ou menm listwa ap konnen, listwa p ap konnen kiyès ki te ekri l, wi, e nou p ap di kiyès ki te ekri l. Donk, m tande anpil animatè ap pale Edgar Leblanc mal, wi, nan diskou a l bay la, m di wi animatè sa yo, y ap pale Edgar Leblanc, y ap bat bravo pou Olivier Martelly, y ap bat bravo pou Sandro Martelly, y ap bat bravo pou Michel Martelly, e pa vre? Wi, epi y ap pale Edgar Leblanc mal, paske Edgar Leblanc twonpe l de resipyan pou l bwè dlo a, l bwè dlo a nan po. E pa vre? Pa gen pwoblèm. Kite yo pale mal, paske se je yo gen, yo pa gen zòrèy, oubyen pale mal la. Se pale mal sa yo chwazi, yo gon pale mal trè selektif. Donk yo pale sou on imaj, Men yo pa pale sou diskou a. Evidaman, yo gen dwa pa gen konpetans tou pou yo ka konprann nivo diskou a. Paske lè w ap pale de diskou sa, se menm fò w ka di omwen ki kote w te lekòl. E lè w di w te lekòl tèl kote, kon di, kòman yon lòt zanmi an k renmen fè blag la, fò w ka di kiyès ki te kondisip ou tou. Ou pa ka non lekòl. Donk, m tande anpil animatè ap pale Edgar Leblanc mal, wi, nan diskou a, nan bagay la, m di wi, animatè sa yo, y ap pale Edgar Leblanc, y ap bat bravo pou Olivier Martelly. Y ap bat bravo pou Sandro Martelly, y ap bat bravo pou Michel Martelly. E pa vre? Wi. Epi y ap pale Edgar Leblanc mal, paske Edgar Leblanc twonpe l de resipyan pou l bwè dlo a, l bwè dlo a nan po. E pa vre? Pa gen pwoblèm. Kite yo pale mal, paske se je yo gen, yo pa gen zòrèy, oubyen pale mal la. Se pale mal sa yo chwazi, yo gon pale mal trè selektif. Donk yo pale sou on imaj, men yo pa pale sou diskou a. Evidaman, yo gen dwa pa gen konpetans tou pou yo ka konprann nivo diskou a. Paske lè w ap pale de diskou sa, se menm fò w ka di omwen ki kote w te lekòl. E lè w di w te lekòl tèl kote, kon di, kòman yon lòt zanmi an k renmen fè blag la, fò w ka di kiyès ki te kondisip ou tou. Ou pa ka non lekòl aletranje yo. M pa kwè nou gen dirijan ayisyen ki te janm pale pou nou nan dosye Springfield Ohio a. Pa t gen okenn ki te pale pou nou. Ebyen, nan pi gwo tribin ki gen sou latè a, ki se nan tribin Asanble Jeneral Nasyonzini, nan kad sa yo rele deba jeneral ki fèt nan Asanble Jeneral la, ebyen wi, misye voye yon siyal byen fò kote l reponn an règ Donald Trump, e se sa yo rele yon atak an règ, yo klase granmoun nan. Wi, se yon granmoun ki pou klase yon lòt granmoun, yon bon granmoun ki leve nan lakou bare. Edgar Leblanc klase granmoun nan. Lè sa m di pow! O! Wi, sa m te bezwen dat sa a, zanman. A wi. E misye gen yon mo l ajoute, m renmen sa anpil. Haïti ne cherche pas la charité, mais la justice et le respect. Non, nou p ap mande lacharite. Fò nou di moun yo sa. N ap chèche jistis e respè. Plis detay sou klas anglè pou adilt ke nou gen pou n bay sou Zoom, epi kijan ou ka pran yon assessment, w ap text mwen sou WhatsApp, koute tout detay yo lè w text mwen m ap ba w plis enfòmasyon. Ankò, mèsi. Klas anglè a, Se yon klas nou bezwen fòme ankò, pase mwen di ankò, pase nou gen klas, nou bay klas reading comprehension pou timoun, nou bay klas, nou te bay klas anglè, kounye a nou vle pran klas la ankò, pase gen anpil moun ki te bezwen, n pa t ka bay li, but kounye a n ap kreye tan pou nou fè sa. Klas lan, ki kote m pral eseye reponn pou ou ki kote n ap fè klas lan, kisa w ap bezwen, ki pri, etc. Klas lan nou fè l sou Zoom, se lokasyon sa. Nou fè l sou Zoom, anpil paran yo konn kijan pou yo itilize teknoloji. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa ede avèk teknoloji an. Gen paran ki gen pitit yo ki ede yo, mari yo. So, nou fè l sou Zoom. Ok, kounye a ou konn lokasyon. Kounye a, an nou pale de zouti ke w ap bezwen. Objektif klas lan se pou w ka koute anglè oubyen tande anglè, epi pale, li l epi konprann. Se pa just li non, men li epi konprann, epi n ap itilize yon seri de tèks pou w ka li, epi fè yon seri de aktivite pou w ka konnen kijan pou w fòmile yon fraz, kijan pou w pale, epi ekri yon fraz ki kote sijè yo, vèb yo tonbe dakò, konnen ki adjektif, ki advèb, ki pronoun, ki nouns pou w itilize. Se objektif klas lan sa. Kijan n ap fè sa? N ap fè sa avèk yon liv, men se yon liv ki trè senp ke vokabilè ki nan liv yo, se vokabilè ou ka konprann. Men se pa konprann tout vokabilè yo non, men se konprann petèt ou gen dwa konprann 40 pousan oubyen 50 pousan nan vokabilè yo. Epi lòt vokabilè ou pa konprann yo, ki yo pa yon pwoblèm, se sa k fè w ap aprann anglè, se pou w ka bati vokabilè ou. Nou menm n ap fè yon leson avèk li. Leson gen dwa baze pafwa sou gramè, li gen dwa baze pafwa sou pronouns, kijan pou w itilize yo, advèb, kijan pou w itilize yo, adjektif, vokabilè akademik, epi sa n ap rele vokabilè ki everyday language, sa vle di vokabilè ki fasil, ke tout moun itilize, men vokabilè akademik yo trè enpòtan. Vokabilè akademik yo se yo menm ou itilize nan travay, lè w ap ekri yon rezime, eksetera, eksetera. Men vokabilè chak jou yo, se yo menm n ap konsantre, paske fò w bati vokabilè fasil yo avan w ka monte pou bati vokabilè akademik yo. Epi nou pral trete yon seri de sijè tou ke w ap bezwen pou ed, kòm zouti pou ede w pale anglè. Pa egzanp, n ap konsantre sou prepozisyon yo, konjonksyon yo, atik yo, e sijè predicate yo, diferan tip de fraz. Nou pral montre w kijan pou w itilize punctuation mark, kijan pou w itilize lèt kapital, kontraksyon, homophones. Homophone yo trè enpòtan paske pafwa yo confusing. Sinonim yo, antonim yo, prefix, tout konponan ke w ap bezwen pou aprann konstwi yon fraz, pale, koute, epi li ak konprann. N ap konsantre sitou sou idioms yo, metafor, simile, eksetera, eksetera. So, klas lan, ou gentan konnen l ap fèt sou Zoom, ou gentan konnen ki zouti n ap itilize e jou yo. Le pli souvan nou bay klas lan 2 jou. Ok, 2 jou nan yon semèn. Klas lan dire 2 mwa. Lè w peye, ou peye chak 2 mwa w ap peye. N ap tann kan nou gen omwen 15 elèv, epi apre sa, n ap kòmanse klas lan. W ap gen 2 chwa, ou ka pran yon klas ke n ap fè nan maten, oubyen ou ka pran yon klas ke n ap pran nan aswè. Kèlkeswa klas ou pran, se la w ap, se la, lè sa w ap vini. Si w di, ok, m ap pran orè maten an, se maten sèlman ou ka vini. Si w di w ap pran orè ke n ap fè nan evening nan, se sa sèlman ou ka fè. Ok? So, nan yon tèks, mwen pral di w ki lè, m ap ba w orè lan, toule de orè yo, epi m ap ba w de diferan pri. Poukisa de diferan pri? Nou bay yon rabè avèk yon moun ki envite yon moun oubyen de moun. Ok, so w ap wè mwen make de pri, yonn se pri rabè an. Si w envite yon moun, moun lan pran klas lan, li peye, ou menm w ap jwenn yon rabè. Si w vini pou kont ou, ou pa envite okenn moun, ki pa yon pwoblèm, w ap peye pri regilye a. Mwen swete w konprann, m ap lage orè lan pou nou lè nou pa gen 15 moun. Epi m ap lage pri an pou ou. Now, e liv yo, kiyès k ap ba w liv yo? Le pli souvan, mwen fè, mwen bay moun yo yon link oubyen mwen ba yo kouvèti liv lan, mwen di al achte liv lan nan eBay oubyen Amazon. Konsa tou, pafwa, se mwen menm ki achte tout liv yo nèt, epi mwen menm mwen voye l ba nou, ok? So, si se mwen k achte liv lan, m ap di ou pa bezwen achte anyen, just achte yon kaye, yon plim fet, epi avèk kèk sticky notes, ok? Mwen menm m ap ship liv lan pou ou. Se konsa nou toujou fè l. Konsa tou, pafwa, si m reyèlman okipe, m gen dwa di, ah, nou mèt achte liv lan, achte sou eBay oubyen Amazon, men link lan, men kouvèti an, achte l, ok? So, kan nou gen 15 moun, n ap konnen kijan pou nou deside fè sa. Èske se mwen menm k ap voye liv lan pou nou? Èske se nou menm k ap achte liv lan? Ok, m ap lage orè lan, m ap lage pri an, kòm mwen di gen de diferan pri, mwen swete w ap jwenn tan pou koute, epi li avèk anpil atansyon. Mèsi amò. Ou gen dwa mete l nan salad ou. Ou ka mete l nan kimchi ou tou, paske lè w mete l nan kimchi, kimchi an ou ka achte l nan sipèmache, kèlkeswa kote ou vle. Ok, lè w mete l nan kimchi ou, Chala ap pran yonn, ok, ouvri bag lan pou ka pran yonn, pou ka montre moun yo. Lè ou mete l nan kimchi ou, l ap reyèlman ede divèsifye gut bacteria ou, paske ou konnen bacteria yo ede w pwodui vitamin, vitamin yo ede w, ok, ou ka ouvri l konsa, montre moun yo. Just chire li. Ok, epi w ap vide l nan dlo a. M gen youn ki gentan ouvri deja. Oh, ok, trè byen. Ou gentan ouvri l, mèt vide l nan dlo a. So, w ap vide l nan dlo an pou ka bwè. Ok? So, alò, n ap montre w nan, n ap montre w la, ou gen dwa vide l nan yon pi gwo galon epi brase l pou ka bwè. Trè enpòtan. Konsa tou ou ka lage, gen de jou, epi l gen bon gou. Ok, li vini avè jenjanm, li vini avè bon sitwon, li gen bon gou. Ou ka bwè l. Ok? So, kounye a te montre w yon lòt pak. Gen de jou, gen dwa di, ah, jodi a m bezwen eseye l nan salad mwen, ok? Oubyen nan kimchi mwen. Ou ap pran lòt pak, vide yon ti kras nan kimchi an pou moun yo ka wè kijan pou yo itilize li. Konsa tou ou ka mete l nan yogurt ou, ok? Mete yon ti kras nan yogurt lan tou, epi apre sa nou pral balanse li. Li gen bon jan vitamin C tou, ok? So, lè sezon, vitamin C reyèlman ede booste sistèm iminite ou. So, trè enpòtan. So, kounye a n ap brase. M mete plis toujou, bebe. Yogurt lan reyèlman gou. N ap brase li. Achte yogurt ki non-fat, ok? Mèsi, cheri. Achte yogurt ki non-fat. Pa achte yogurt ki gra, ok? Ki gen, ki fat, ok? Non-fat. Ou ka achte whole yogurt ki fèt avèk whole milk tou. Sa pa yon pwoblèm, ok? So, konsa. Epi kounye a m pral goute pou nou. E pa ti gou, timoun. Li gen bon gou. Ou vle goute, bebe? Wi. E pa ti gou, non? Li reyèlman gou. Ok? So, ou ka manje konsa. Bon bagay. Ou ka mete l nan kimchi ou. Sa se yon lòt de manje ankò ki fermented. So, se konsa kit lan vini. Pa bliye, nou gen te pou tansyon. Te pou tansyon, li vini avèk potassium, magnesium tou, wi, men li pa vini konsa, ok? Li vini nan ti pak konsa, ok? Ni te pou dòmi an, ok? So, text mwen sou WhatsApp, telefòn 973-951-8817, li vini avèk potassium, magnesium, but li pa vini avèk ti pak lan, vire li pou moun yo ka wè li, li vini konsa, ok? So, text mwen sou WhatsApp, 973, men telefòn nan, 951-8817, mwen montre w kijan pou itilize pwodui yo, mwen swete w ap itilize yo. Mèsi. Nan leson sa, nou pral konsantre sou selil yo, sa n ap rele an anglè cell. N ap fè leson an twa lang. N ap fè l an anglè, n ap fè l an fransè, epi n ap fè l an kreyòl. Te m ba w on ti rezime tou kout de kisa nou pral kouvri nan leson sa. Ou pral aprann plis de selil yo. ki ekstrèmeman enpòtan paske kò nou konpoze de selil yo. E san selil sa yo, se pa just kò nou sèlman, menm ti mikwòb yo, on gwo pwason, kèlkeswa sa li ye an, konpoze de selil sa yo. Li enpòtan pou nou konnen estrikti selil yo, de kisa yo konpoze e kisa ki andedan yo. Nou pral plonje nan leson an, men nou p ap rantre tèlman fon, n ap ba w yon overview de selil yo. Nan lòt leson k ap vini, n ap plonje pou nou ka pale de tout organelles ki andedan selil yo. E nou pral konpare, nou pral itilize diferan analogies pou nou ka konpare selil yo. Pa egzanp, lè n ap pale de analogies, pafwa lè nou itilize analogies ou konprann konsèp lan pi byen. Si nou t ap di w kisa yon selil ye, nou gen dwa di w yon selil se tankou yon peyi. Andedan yon peyi ou gen diferan states e chak state gen city, chak city gen counties, chak county gen fanmi, chak fanmi sa yo gen kay, e lè w mete yo tout ansanm se sa k fè yon peyi. Men nan ka selil yo, se pa yon peyi yo fè, yo fè moun tankou mwen menm avèk ou, oubyen animal eksetera. So se de sa nou pral pale. E nou pa ka pale de selil san ke nou pa rantre andedan selil lan pou nou pale de nucleus lan oubyen nwayo an, epi avèk DNA. Kòm n ap konpare l avèk yon peyi, an nou di ke lè n ap, si nou t ap konpare l avèk yon bagay ke tout moun konnen, an nou di ke nucleus lan se tankou se federal gouvènman an li ye. Ok, nou konnen federal gouvènman kijan li enpòtan pou peyi an. Epi DNA an, nou te ka di se li menm ki kongrès, paske ou konnen kongrès se li menm ki fè, ki pase lejislasyon, lwa, eksetera. Menm jan tou avèk DNA an, andedan chak selil ou jwenn, ou twouve DNA sa. E DNA sa, an nou di li se tankou se yon liv. Gen maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou ka fè kòmand pwodwi pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodwi natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, yo kase vant yo sove, pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po. E vwala, bonjou bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. N ap kontinye avèk leson nou pou moun ki ta renmen rantre nan field sante an. Nan leson sa a jodi an, men objektiv lan. Objektiv lan se pou nou pale w de 7 level kijan kò w òganize. M ap di l ankò paske li enpòtan pou konprann objektif videyo an, dekwa ke pou ka swiv li pi byen. Nan videyo sa a, nou pral pale de 7 level kijan kò w òganize. Kò imen an se yon yerachi ki trè konplèks. Li kòmanse avèk 7 level mwen sot mansyone la a, e mwen pral ba w non 7 level sa yo. Li kòmanse avèk atòm, molecules, epi selil yo, organelles ki andedan selil yo, tisi, ògàn yo, ògàn sistèm, epi finalman, nou menm, òganizm lan, moun yo, mwen menm avèk ou. Kounye a, mwen sot site toule 7 level yo, an nou pale de premye level an, ki se pati ki pi piti an, ki se atòm. Tout bagay ki egziste, mwen menm, ou menm, yon moustik, yon vye chèz kraze, yon papye brile, tout konpoze de atòm. Kounye a, an nou fon ti mize sou atòm lan pou nou ka pale w strikti li e kijan li fòme. Atòm lan, sant li, nan mitan n, li konpoze de yon seri de particles ki even pi piti toujou, ki se protons, neutrons, electrons, e yo vire alantou li oubyen orbit, an anglè, alantou nwayo an, menm jan lè w wè planèt lan ap vire alantou solèy lan. Mwen t pran tan pou m ka eksplike nou 7 level kijan kò a òganize, e mwen site pou ou toule 7 level yo. Mwen di w yo se atòm, molecules, sèl, organelles, tisi, epi nou gen organs, nou gen ògàn sistèm yo, epi nou gen òganizm. Aprè mwen fin pale w de tou le 7 level yo, òganizm lan se mwen menm avèk ou ki se uityèm lan. Aprè mwen fin pale w de tou le 7 level yo, mwen tounen nan premye level a ki se atòm, mwen eksplike w kisa ki andedan sant atòm lan, mwen pale w kisa ki alantou li, e kounye a nou pwal pale de molecules oubyen molekil. Si m t ap ba w yon ti definisyon tou kout, byen dous pou ka fè w sonje kisa molecules ye, mwen t ap di w se lè de oubyen plis atòm reyini ansanm e yo fòme molecules oubyen molekil. Fò m di w tou, molekil sa yo, anpil ladan yo pa etranje pou nou, paske nou fè rankont avèk yo chak jou. Pa egzanp, dlo, H2O, oksijèn, e menm sèl ke nou fè manje, nou mete nan sòs pwa nou, nan legim nou, se de atòm de sodyòm avèk chlorine ki konbine ansanm ki ba w molekil sa ke nou itilize chak jou pou nou fè manje, mete nan soup nou, bouyon nou, eksetera. Nou gen glucose tou ki se sik. So la li enpòtan pou m ba w kèk egzanp nan lavi reyèl ke pafwa ou wè tout tan, ou itilize tout tan molekil sa yo. Kounye a, an nou avanse plis pou nou ka dechifre tout level yo etap pa etap. Nou nan level. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, ki kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. Beauty and Brain solisyon an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou ka fè kòmand pwodwi pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodwi natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, ki kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. Yon nouvo sondaj fèk tonbe la ki montre nou Kamala Harris devan Donald Trump nationally. Se pa sa ankò non, Kamala Harris genyen anpil fanm k ap vote pou li men malerezman Donald Trump genyen plis gason blan. Ki pa yon pwoblèm paske nou konnen eleksyon Ozetazini toujou deside pa fanm. Fanm blanch, fanm nwa, lè moun sa yo di w y ap vote paske w di w ap koupe abortion, w ap koupe Planned Parenthood, pou w pa mete oken pwogram pou yo achte kay, ou wè Kamala Harris gentan kouri vit la, lage ti pwogram li pou achte kay, paske fanm yo ap koute. Non sèlman fanm yo ap koute, men jenn timoun ki nan inivèsite ap koute tou. Se sa k fè ou wè yon seri de inivèsite la, gentan al bloke jenn timoun yo, di ID yo genyen an, idantifikasyon yo genyen an, ki se yon state identification wi, yo di timoun yo pa ka al vote avèk ID sa ke lekòl lan ba yo. Bon, lekòl lan ba yo l epi pou yo pa ka al vote avèk li. Paske yo konnen egzakteman pou ki moun jenn ti fanm sa yo pwal vote. Nan fò m di w tou, aprè deba Kamala Harris te fè avèk Donald Trump lan, tout moun se tankou yo t ap kenbe kè yo nan men yo. Yo pa t konnen kisa k ta pral pase nan sondaj yo aprè deba. Paske aprè deba, si w pa fè byen nan deba, ou toujou tonbe nan sondaj yo, paske moun yo desi de ou, eksetera, eksetera. Lè n ap gade tou, avan deba, te gen anpil moun ki te di, you know what, nou pa konnen Kamala Harris, nou pa konnen ki moun manzè ye, malgre l se yon vis prezidan wi, but ou konnen la n ap pale de tout state yo nèt, nou pa pale de just California, nou konnen manzè se te yon prosecutor California, li se te yon attorney general, so nou pa pale sèlman nan state kote li te ye an, n ap pale de tout state yo nèt, men aprè deba, manzè vin viral, sa vle di tout kote nèt li viral, e moun yo ap di, wow, ki, m pa t konnen manzè te fò konsa non, m pa t konnen manzè te ka sakaje Donald Trump konsa non, m pa t konnen policies manzè non, se aprè deba a, nou wè, alò se pa nou, paske mwen m te gentan konn ki moun li ye, anpil Ameriken ki pa t konnen kiyès li ye, vin dekouvri ki moun li ye, e vin wè kijan l pale tou. Anpil blan di, oh, manzè trè atikile. M pa konn poukisa blan yo toujou di sa. Depi yon nwa ap pale, yo di w, oh, moun lan atikile. Sa vle di e blan sèlman ki ka atikile? M pa ka konprann nou. yo fè konnen ke manzè elabore byen, li atikile sou tout pwen yo, yo renmen manzè. Ki se yon bon bagay. Kounye a Kamala Harris di, a m ap mennen. So, CNN envite Donald Trump ankò nan yon lòt deba, Donald Trump rejte l. Donald Trump di, a gon seri de state moun yo kòmanse ap vote, a m pa bezwen ale nan deba ankò. Paske Team Donald Trump lan, yo pa egare, yo gentan konnen misye pap ka rete sou mesaj li. Misye, non sèlman misye pap ka rete sou mesaj li, e Kamala Harris konnen kijan pou l sasiyèt misye e kijan pou l fè misye tonbe. Se tankou w ba yon moun yon kou nan jenou epi w kase jenou li, sa k pral pase? Moun nan pral febli. E Kamala Harris konnen tout pwen sansib Donald Trump yo. Se pa Kamala Harris sèlman ki konn pwen sansib Donald Trump yo non. Depi w nan politik, w ap koute nouvèl lontan, w ap konnen se pwen sansib Donald Trump yo, se pa di li genyen yon gwoup moun k ap koute l yo, pa di li piti. Sa vle di lè li fè rally yo, piga w di pa t gen moun. Ok, li renmen lè w ap di gen anpil gouf moun devan l, li renmen sa nèt. E ou wè vrèman vre, O kòmansman deba a, m pa bay manti, misye te gaje l trè byen. M t ap gade deba, m di, oh, oh, apa misye ap pale byen. Hey, kè m kòmanse ap bat. Epi Kamala Harris, vap, li bay misye yon kout baton. Alò, lè nou di kout baton, se pa bagay fizik. Yon kout baton. Epi, sèl sa Kamala Harris di, l di, moun ki vin koute w yo, ou tèlman boring, moun yo kite w, yo kite podyòm lan. Oh! Sa sèlman Kamala Harris di l, woy, misye kòmanse ap pale de chyen, moun k ap manje chyen, moun k ap manje, misye pèdi fil deba a nèt. Epi Kamala Harris, nan kè l ap souri, aha, m pran misye. Kounye a, li vin montre moun yo kijan li pa yon moun ki ka kanpe sou yon stage pou l ap fè yon deba, pou l pale de ki objektif li, ki anbisyon n, ki sa l gen pou peyi an. Kamala Harris pran misye. Now, l ap eseye itilize anpil taktik. Pa egzanp, li fè moun nwa yo konnen ke Kamala Harris pa nwa, Kamala Harris se endyen. Lè l te konnen Kamala Harris, Kamala Harris pa t janm idantifye l tankou nwa. Ah, sa pa mache. Paske tout nwa yo di, oh, oh, bon valè nwa ki genyen ki biracial, gen nwa, lè w wè yo pa menm konn si se nwa yo ye, tèlman klè. Ki bagay w ap pale di l pa nwa? An, pou nwa, fò po nwa. Ah, gade, yo, non sèlman yo fache avèk Donald Trump, paske Donald Trump pa konprann kilti ameriken nwa. Ameriken nwa pa renmen lè li klè pou di l pa nwa. Yo pa renmen sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske lè w di l pa nwa, ki moun li ye? Ki kote l prale? Bon li nwa ou di l pa nwa? Bon, ok. So sa pa t mache byen pou misye. Men Kamala Harris te reyèlman estratejik sou pwen sa. Kamala Harris pa t janm itilize koulè l, lefak ke li fanm, nou sonje Obama? Obama, oh, premye gason nwa prezidan, tout nwa ap vote pou Obama. Sa sèlman w tande, li se nwa, li se nwa, li se nwa. Kamala Harris, ou tande manzè entelijan, manzè se te yon attorney general, manzè se te yon prosecutor, manzè se te yon vis prezidan, ou pa tande anyen de koulè l, sof lè Donald Trump t ap eseye bagay koulè sa pa t mache pou li. E li pa janm mennen avèk koulè l, li pa janm mennen avèk lefak li fanm lan, li mennen avèk entelijans li. Mwen swete w ap pase yon bon jou jiska prezan. Mwen pral eksplike w gwoup lan, mwen pral eksplike w pri, liv w ap bezwen, eksetera. Klas anglè a, se yon klas nou bezwen fòme ankò, pase mwen di ankò, pase nou gen klas, nou bay klas reading comprehension pou timoun, nou bay klas, nou te bay klas anglè, kounye a nou vle pran klas la ankò, pase gen anpil moun ki te bezwen, nou pa t ka bay li, but kounye a n ap kreye tan pou nou fè sa. Klas lan, ki kote m pral eseye reponn pou ou ki kote n ap fè klas lan, kisa w ap bezwen, ki pri, eksetera. Klas lan nou fè l sou Zoom, se lokasyon sa. Nou fè l sou Zoom, anpil paran yo konn kijan pou yo itilize teknoloji. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa ede avèk teknoloji an. Gen paran ki gen pitit yo ki ede yo, mari yo, so nou fè l sou Zoom. Ok, kounye a ou konn lokasyon. Kounye a, an nou pale de zouti ke w ap bezwen. Objektif klas lan se pou w ka koute anglè oubyen tande anglè, epi pale, li l epi konprann. Se pa just li non, men li epi konprann, epi n ap itilize yon seri de tèks pou w ka li epi fè yon seri de aktivite pou w ka konnen kijan pou fòmile yon fraz, kijan pou pale, epi ekri yon fraz ki kote sijè yo, vèb yo tonbe dakò, konnen ki adjektif, ki advèb, ki pronoun, ki nouns pou itilize. Se objektif klas lan sa. Kijan n ap fè sa? N ap fè sa avèk yon liv, men se yon liv ki trè senp ke vokabilè ki nan liv yo, se vokabilè ou ka konprann. Men se pa konprann tout vokabilè yo non, men se konprann, petèt ou gen dwa konprann 40% oubyen 50% nan vokabilè yo. Epi lòt vokabilè ou pa konprann yo, ki yo pa yon pwoblèm, se sa k fè w ap aprann anglè, se pou w ka bati vokabilè ou. Nou menm n ap fè yon leson avèk li. Leson gen dwa baze pafwa sou gramè, li gen dwa baze pafwa sou pronouns, kijan pou itilize yo, advèb, kijan pou itilize yo, adjektif, vokabilè akademik, epi sa n ap rele vokabilè ki everyday language, sa vle di vokabilè ki fasil, ke tout moun itilize, men vokabilè akademik yo trè enpòtan. Vokabilè akademik yo se yo menm ou itilize nan travay, lè w ap ekri yon rezime, eksetera, eksetera. Men vokabilè chak jou yo, se yo menm n ap konsantre, paske fò w bati vokabilè fasil yo avan w ka monte pou bati vokabilè akademik yo. Epi nou pral trete yon seri de sijè tou ke w ap bezwen pou ed, kòm zouti pou ede w pale anglè. Pa egzanp, n ap konsantre sou prepozisyon yo, konjonksyon yo, atik yo, e sijè predicate yo, diferan tip de fraz. Nou pral montre w kijan pou itilize punctuation mark, kijan pou itilize lèt kapital, kontraksyon, homophones. Homophone yo trè enpòtan paske pafwa yo confusing. Sinonim yo, antonim yo, prefix, tout konponan ke w ap bezwen pou aprann konstwi yon fraz, pale, koute, epi li ak konprann. N ap konsantre sitou sou idioms yo, metafò, simile, eksetera, eksetera. So, klas lan, ou gentan konnen l ap fèt sou Zoom, ou gentan konnen ki zouti n ap itilize e jou yo. Le pli souvan nou bay klas lan 2 jou, ok? 2 jou nan yon semèn. Klas lan dire 2 mwa. Lè w peye, ou peye chak 2 mwa w ap peye. N ap tann kan nou gen omwen 15 elèv, epi apre sa, n ap kòmanse klas lan. W ap gen de chwa. Ou ka pran yon klas ke n ap fè nan maten, oubyen ou ka pran yon klas ke n ap pran nan aswè. Kèlkeswa klas ou pran, se la w ap, se la, lè sa w ap vini. Si w di, ok, m ap pran orè maten an, se maten sèlman ou ka vini. Si w di w ap pran orè ke n ap fè nan evening nan, se sa sèlman ou ka fè. Ok? So, nan yon tèks, mwen pral di w ki lè, m ap ba w orè lan, toule de orè yo, epi m ap ba w de diferan pri. Poukisa de diferan pri? Nou bay yon rabè avèk yon moun ki envite yon moun oubyen de moun. Ok? So, w ap wè mwen make de pri, yonn se pri rabè an. Si w envite yon moun, moun lan pran klas lan, li peye, ou menm w ap jwenn yon rabè. Si w vini pou kont ou, ou pa envite okenn moun, ki pa yon pwoblèm, w ap peye pri regilye a. Mwen swete w konprann, m ap lage orè lan pou nou lè nou pa gen 15 moun. Epi m ap lage pri an pou ou. Now, e liv yo? Kiyès k ap ba w liv yo? Le pli souvan, mwen fè, mwen bay moun yo yon link oubyen mwen ba yo kouvèti liv lan, mwen di al achte liv lan nan eBay oubyen Amazon. Konsa tou, pafwa, se mwen menm ki achte tout liv yo nèt, epi mwen menm mwen voye l ba nou, ok? So, si se mwen k achte liv lan, m ap di ou pa bezwen achte anyen, just achte yon kaye, yon plim fet, epi avèk kèk sticky notes, ok? Mwen menm m ap ship liv lan pou ou. Se konsa nou toujou fè l. Konsa tou, pafwa, si m reyèlman okipe, m gen dwa di, ah, nou mèt achte liv lan, achte sou eBay oubyen Amazon, men link lan, men kouvèti an, achte l, ok? So, kan nou gen 15 moun, n ap konnen kijan pou nou deside fè sa. Èske se mwen menm k ap voye liv lan pou nou? Èske se nou menm k ap achte liv lan? Ok, m ap lage orè lan, m ap lage pri an, kòm mwen di gen de diferan pri, mwen swete w ap jwenn tan pou koute, epi li avèk anpil atansyon. Mèsi amò. Sa k pase YouTube se Flo, jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou itilize te ki gen, ke n ap rele kit kase vant lan, kit koupe fen an, kit ki pral clean ou, kit k ap siprese apeti w pou pa manje anpil pou pèdi pwa. Kisa kit lan gen ladan l e kijan w ka itilize l? Kit lan gen te pou siprese apeti w lan, ou wè li rele te koupe fen. Epi li vini avèk te detox lan, w ap bezwen aksè avèk twalèt lan wi. Te sa, m ap, lè w text mwen sou WhatsApp, m ap di w kijan pou w itilize li. L ap reyèlman clean ou. Epi li vini avèk electrolytes yo. Electrolytes yo trè enpòtan. Electrolytes yo vini, paske w konnen potassium, magnesium ekstrèmeman enpòtan. E pou ka make sure ke ou gen, ou balanse likid ki nan kò w, ok? Trè enpòtan pou pran electrolyte ou avèk potassium ou pandan w ap siprese apeti w. Li vini avèk ti stick sa yo konsa, w ap ouvri l, ou gen dwa mete l nan dlo si w vle, ou gen dwa mete l nan yogurt ou si w vle, konsa tou ou gen dwa mete l nan salad ou. Ou ka mete l nan kimchi ou tou, paske lè w mete l nan kimchi, kimchi an ou ka achte l nan sipèmache, kèlkeswa kote w vle. Ok? Lè w mete l nan kimchi ou, Chala ap pran yonn, ok? Ouvri bag lan pou ka pran yonn, pou ka montre moun yo. Lè ou mete l nan kimchi ou, l ap reyèlman ede divèsifye gut bacteria ou, paske ou konnen bacteria yo ede w pwodui vitamin, vitamin yo ede w, ok, ou ka ouvri l konsa, montre moun yo. Just chire li. Ok, epi w ap vide l nan dlo a. M gen youn ki gentan ouvri deja. Oh, ok, trè byen. Ou gentan ouvri l, mèt vide l nan dlo an. So, w ap vide l nan dlo an pou ka bwè. Ok? So, alò, n ap montre w nan, n ap montre w la, ou gen dwa vide l nan yon pi gwo galon epi brase l pou ka bwè. Trè enpòtan. Konsa tou ou ka lage, gen de jou, epi l gen bon gou. Ok, li vini avè jenjanm, li vini avè bon sitwon, li gen bon gou. Ou ka bwè l. Ok? So, kounye a te montre w yon lòt pak. Gen de jou, gen dwa di, ah, jodi a m bezwen eseye l nan salad mwen, ok? Oubyen nan kimchi mwen. Ou ap pran lòt pak, vide yon ti kras nan kimchi an pou moun yo ka wè kijan pou yo itilize li. Konsa tou ou ka mete l nan yogurt ou, ok? Mete yon ti kras nan yogurt lan tou, epi apre sa nou pral balanse li. Li gen bon jan vitamin C tou, ok? So, lè sezon, vitamin C reyèlman ede booste sistèm iminite ou. So, trè enpòtan. So, kounye a n ap brase. M mete plis toujou, bebe. Yogurt lan reyèlman gou. N ap brase li. Achte yogurt ki non-fat, ok? Mèsi, cheri. Achte yogurt ki non-fat. Pa achte yogurt ki gra, ok? Ki gen, ki fat, ok? Non-fat. Ou ka achte whole yogurt ki fèt avèk whole milk tou. Sa pa yon pwoblèm, ok? So, konsa. Epi kounye a m pral goute pou nou. E pa ti gou, timoun. Li gen bon gou. Ou vle goute, bebe? Wi. E pa ti gou, non? Li reyèlman gou. Ok? So, ou ka manje konsa. Bon bagay. Ou ka mete l nan kimchi ou. Sa se yon lòt de manje ankò ki fermented. So, se konsa kit lan vini. Pa bliye, nou gen te pou tansyon. Te pou tansyon, li vini avèk potassium, magnesium tou, wi, men li pa vini konsa, ok? Li vini nan ti pak konsa, ok? Ni te pou dòmi an, ok? So, text mwen sou WhatsApp, telefòn 973-951-8817, li vini avèk potassium, magnesium, but li pa vini avèk ti pak lan, vire li pou moun yo ka wè li, li vini konsa, ok? So, text mwen sou WhatsApp, 973, men telefòn nan, 951-8817, mwen montre w kijan pou itilize pwodui yo, mwen swete w ap itilize yo. Mèsi. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove! Sa ki kase vant yo sove! Moun pwoblèm tansyon yo sove! Sa k gen pwoblèm sik yo sove! Moun cheve yo ap kase sove! Sa k gen pwoblèm somèy sove! Moun ki gen tach sou po sove! Beauty and Brain Solution an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou ka fè kòmand pwodwi pa w la, 973 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodwi natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove! Sa ki kase vant yo sove! Moun pwoblèm tansyon yo sove! Sa k gen pwoblèm sik yo sove! Moun cheve yo ap kase sove! Sa k gen pwoblèm somèy sove! Moun ki gen tach sou po sove! Anpil moun pap kontan avèk nouvèl sa a lè yo tande Vis Prezidan Kamala Harris pral fè pwosesis azil politik lan, sa n ap rele yon asylum seeker, pi difisil. Manzè pwal vizite border an la, anpil moun di, ah, sa pa tèlman entelijan non pou manzè al vizite border an, paske w ap mennen nan sondaj yo, sa se yonn. Donald Trump ap simen jibrèt kite l kontinye fouye tèt li nan twou an. Ou menm, ou pa mal nan sondaj yo. W ap vini. Nan politik, lè yon lyon ap dòmi, kite l dòmi, ou pa bezwen al jigèt li avèk yon ti bwa pou leve l. Bagay imigrasyon sa a, nou konnen se pwen sansib manzè oubyen feblès li daprè sondaj yo, paske pèp ameriken an pa kwè ke Kamala Harris ka pote yon solisyon pou yo avèk bagay imigrasyon sa a. Yo pi kwè nan Donald Trump ke Kamala Harris paske yo fè konnen se administrasyon Biden avèk Harris lan ki te pote bagay TPS, bagay sa n ap rele pwogram Biden lan. Daprè yo menm, yo pa, anpil pèp ameriken, yo pa panse Kamala Harris se yon pi bon modèl pou imigrasyon. Yo fè l konfyans nan lòt bagay, men se pa imigrasyon. Ok, sa rete la. Poukisa Kamala Harris ap travay pou l fè pwosesis azil politik lan pi difisil? Well, ta sanble manzè pa gen chwa. Paske li bezwen monte nan sektè sa. Paske ou konnen, lè w ape poze kandida pou politik, se 3 bagay ki enpòtan, sekirite, imigrasyon epi ekonomi an. Anpil fwa, gen moun, nou p ap bliye tou abortion. Abortion se yon sijè ki reyèlman frajil Ozetazini paske fanm yo pa vle pou se politisyen ki pou gen dwa sou kò yo pou yo di yo kisa yo ka fè avèk kò yo. Moun ki sipoze gen dwa sou kò yo oubyen sou kò fanm se Bondye l, mari l epi avèk doktè l. Epi nou gentan konnen repibliken yo se ipokrit y ap fè pou bagay imigrasyon sa. Yo pa renmen timoun vre. Si yo te renmen timoun poukisa yo bezwen bloke SNAP? On pwogram ki ede paran mete ti tchotcho sou kat EBT yo pou ede yo. Poukisa yo bezwen bloke pwogram tankou Head Start? Yon pwogram preschool ki ede pa lache pye paran yo pou yo mete yon kote, nan yon plas ki gen pwofesè ki sètifye pou travay avèk pitit yo, pou pale avèk pitit yo, devlope langaj pitit yo. Yon bon modèl, on kote yo ka lage pitit yo tèt frèt paske yo konnen gen pwofesè ki sètifye k ap travay avèk timoun lan epi yo menm pandan y al travay. Si w renmen timoun poukisa w bezwen koupe pwogram sa yo? Poukisa se sou zafè abortion sèlman w kanpe epi lè timoun lan fin fèt ou pa la pou ede l ou la pou bloke tout pwogram ki ka ede timoun sa yo? Repibliken yo fake. Yo tèlman fake, on sèl bagay y ap goumen, y ap goumen pou yo ka jwenn vòt kretyen yo. E pa kretyen nwa yo non, paske m te di nou Ozetazini gen 2 tip de kretyen. Gen kretyen blan, gen kretyen nwa. Anpil fwa kretyen blan yo, e pa tout non, anpil ladan yo, yo trè conservative, epi yo trè ekstrèm. Ok, anpil ladan yo tou se Trumpis yo ye, yo gen drapo yo nan men yo, yo se sèl kòk chante. Yo tèlman repibliken yo fake, tèlman Donald Trump fake, li, ou pa, nou sonje lè l te kenbe bib lan tèt anba, l ape pou l ka fè foto an, tèt anba, epi lè yo mande l ki vèsè prefere l, li di a bib lan reyèlman bon, m pa gen preferans. Yo fake. Pou gon vèsè, pou gon vèsè ke w prefere, fò w konn li labib. Pou gon kou, pou konn nan ki chapit ou pi renmen nan Jenèz lan. Fò w li tou le 50 chapit yo wi. Ok, omwen kòmanse nan Jenèz, Trump. An nou retounen sou asylum, pwogram asylum seekers yo, oubyen sa n ap rele azil politik lan, ke Kamala Harris gen plan pou l ale nan border an la, anpil moun kritike li, di, ah, you know what, se pa moman sa, paske w pral reveye chat lan k ap dòmi. Kamala Harris fè konnen tou, li pral fè, li pral sere boulon asylum seekers yo, oubyen azil, moun azil politik yo. Se tankou Kamala Harris santi ke li pa gen chwa, li pa ka li pa ka gen yon imaj kote ke blan yo, ke l ap bat pou vote pou li an, panse manzè fèb sou imigrasyon. La, n ap tann, n ap tann, manzè pral sere boulon nou, nou pa konnen si l ap sere boulon nou nan papye, sa vle di ke pafwa nan politik, ou konn di yon bagay, dekwa pou ka jwenn vòt lan, men pa nesesèman ke ou pral fè l. Mwen menm m pa ka di w kisa Kamala Harris pral fè, paske m pa nan tèt li. Sèl sa nou ka fè, se vote ble, vote pou Kamala Harris, epi lè manzè monte sou pouvwa, si l fè byen, n ap bèl bon, n ap ba l bon nòt. Konsa tou si l fè mal, n ap premye moun k ap la pou nou analize, pou nou bay opinyon nou, pou nou bay kritik nou, kòmsadwa. Antouka, pa bliye m ap pran tan tou pou m di mèsi avèk tout moun ki te rejistè pou klas anglè n ap bay pou adilt yo. Alò nou poko gen yon lè ou ka rejistè, but nou sou gwoup WhatsApp lan. N ap la pou nou kominike avèk ou. Mwen swete w ap rete branche. Nan yon ti moman m pral lage yon odyo. Pou ka wè odyo mwen konn lage oubyen pral lage pou ou, si w kontakte m sou WhatsApp, nan telefòn ki sou ekran ki se 973 951 8817. Telefòn nou toujou sou ekran, se sa k fè mwen di l vit paske l sou ekran. Lè ou kontakte m, m ap ba w tout detay sou klas lan, kilè l ap kòmanse, ki kote n ap fè li, kisa w ap bezwen, ki liv w ap bezwen, kiyès k ap voye resous yo ba ou, kijan w ka peye, eksetera, eksetera. E mwen menm ba w rabè tou lè ou pran klas la epi w refere yon lòt moun. Pa bliye tou nou gen yon klas reading comprehension pou timoun. Klas sa ranpli, nou pa pran timoun ankò, men ou ka toujou text nou epi n ap mete w sou yon lis datant, dekwa pou ka tann, yon waiting list. Epi pa bliye tou nou gen yon klas syans ke nou vann pou moun ki ta bezwen konprann syans lan pi byen. Li pa nesesè pou bezwen pou vin yon enfimyè pou pran klas syans sa yo. Nou fè yo an videyo, nou pa fè yo sou Zoom. Klas reading comprehension pou timoun lan nou fè sou Zoom. Klas anglè pou adilt lan nou fè l sou Zoom. Men klas syans yo, nou fè yo an videyo pou ka an bann bèl vizyèl avèk chema pou ka ede w e ilistre e pou ka konprann sijè a pi byen. Ankò yon sèl telefòn, tèks mwen sou WhatsApp sèlman. Si w wè m pran ti tan pou m reponn ou,. Ban m yon ti tan. Paske òdè yo anpil, m gen moun ki kite voice, pafwa voice yo long. Lè n ap kite voice, silvouplè, kite voice yo kout. Epi fè mesaj yo kout, paske m gen anpil òdè pou m pran. Pafwa nou di, Flo, ou pale twò vit. Well, si m gen 150 òdè pou m pran, fò m pale vit. M pa ka chita la tout ti detay. Mezanmi, m te gen yon gaz, ou gaz lan fè m mal. Non, just Flo, mwen bezwen tèl bagay, tèl bagay. Silvouplè, voye plis enfòmasyon sou mwen. That's it. That's it. Nou pa bezwen ban m yon bann istwa. Ok, but se pa nou tout ki fè sa. Nou se crème de la crème, yonn nan pi bon customers sou tè a. Se nan men m yo ye. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Ankò, rete branche pou plis detay sou klas yo, avèk pwodui yo, epi avèk detay sou klas syans yo. Mèsi, rete branche. Mèsi mon amour pou tèks lan. Mwen swete w ap pase yon bon jou jiskaprezan. M pral ba w enfòmasyon de klas lan. Pou kounye a, m ap mete w nan yon gwoup sou WhatsApp. Ou pral wè lòt elèv nan gwoup lan tou. Silvouplè koute odyo sa m ap pale la jiskobou pou w ka konprann sa n ap fè. M pral mete w nan yon gwoup, kan m pare, m ap voye yon tèks nan gwoup lan pou m ka fè nou konnen kilè nou ka monte sou Zoom pou m ka ba nou yon evalyasyon, pou m ka evalye nivo anglè nou. Èske nou konprann? Sa ap pèmèt mwen fè klas lan pi byen tou, prepare leson yo pi byen. Mwen, pou kounye a, mwen poko gen yon orè, men mwen gen yon ide de orè lan. M ap lage yon tèks pou ou pou w ka wè orè lan, men se pa yon orè definitif. Mwen bay li pou w ka gen yon ide ke nou ka fè klas lan maten oubyen leswa. Ok? So la mwen di ou, nan gwoup WhatsApp lan, se la m ap kominike avèk ou, se la m ap lage yon link pou w ka monte sou Zoom, lè m pare pou m ba w yon evalyasyon pou m ka wè nivo anglè w. Mwen di w tou pou kounye a nou poko gen yon orè, men mwen gen yon ide de orè lan. M ap lage yon tèks lè w gen chans wa li l. Tèks la m ap lage l an fransè, an anglè, an kreyòl. Ou ka pran tan w pou w li li lè w gen chans. Ok. Kounye a nou pale de zouti. Ki materyèl w ap bezwen pou klas lan? W ap bezwen yon liv, men liv lan se mwen menm k ap voye l ba ou. Ok, m ap achte l epi m voye l ba ou. Lè mwen lage tèks lan, non sèlman l ap ba w yon ide de orè lan, but l ap tou ba w pri an tou. Gen, w ap wè m make 3 diferan pri. Si ou pran klas lan pou kont ou san ke w pa refere yon moun, w ap just peye pri nòmal, ki pa yon pwoblèm. Men si w refere yon moun, moun lan pran klas lan, peye pou li, w ap peye, w ap jwenn yon rabè. Si w refere 2 moun, toule 2 moun yo pran klas lan epi yo peye pou li, w ap jwenn yon additional rabè. So, m ap ekri 3 diferan pri, yonn se pri regilye a, epi lòt 2 yo se si ou bay referans avèk yon lòt moun. Pifò moun pa bay referans. Sa pa yon pwoblèm, men just ekri l konsa pou w ka konprann pri yo. Ok, so la mwen pale w de orè lan ki poko definitif. Mwen di w pri an, mwen di w ki zouti w ap bezwen, mwen di w mwen sèlman kominike avèk elèv yo sou WhatsApp. Dekwa pou tout moun yo ka jwenn enfòmasyon yo an menm kote, m pa bezwen ap kouri tout kote, ap chache elèv yo pou m ka ba yo mesaj lan. Kounye a m ap mete w sou gwoup WhatsApp lan. Si m ka mete w, m ap just mete w. Pou yon rezon lòt, si m pa ka mete w, m ap lage link lan, ou menm w ap klike sou link lan, w ap rantre. Men depi m mete w, ou gen dwa just ekri hi pou m ka konnen ke ou rantre sou gwoup lan. Ok. Kijan w ka peye lè klas lan prepare pou peye? Pou kounye a ou poko ka peye, paske klas lan poko kòmanse, ou poko konn orè, poko konn anyen. Ok cheri? Men lè w deside peye, ou ka peye sou Cash App oubyen Zelle. Lè w fin peye, w ap text mwen non, adrès ou, city, state, zip code, apatman si gen yon, adrès ou konplè, epi m ap ship materyèl ke w ap bezwen an. Ankò, nou fè klas lan sou Zoom pou 2 jou, inèdtan, epi kan m pare, m ap lage orè lan sou gwoup lan pou w ka wè l. Mwen gen tou pafwa 2 personal days oubyen sick days. Si gen yon jou mwen gen yon emergency, m pa ka vini, kèlkeswa rezon an, m pran 2 jou. Gen de jou, gen de mwa m pa menm itilize yo. Ok, mwen gen yon klas reading comprehension mwen vann pou timoun tou, pafwa m pa menm itilize yo. Men m toujou rezève 2 jou emergency, si m gen yon emergency, m di, a, m p ap ka vini non, mwen di nou sa sou gwoup lan. So, pou yon rezon ou lòt, si w wè pa gen klas ou monte, li pa nesesè pou text mwen. Ou pral sou gwoup lan, ou pral wè ki si m kite yon mesaj, ok? Men sa pa rive fasil, but emergency konn rive. Gon lè, gon machin te pase, kraze kay mwen, so m pa t ka vin fè klas, ok? So, emergency yo rive, so m toujou gen yon jou de pou m rezève, men anpil fwa mwen pa itilize yo. Konsa tou, pafwa, mwen konn itilize yo. Mwen te mande anpil moun nan gwoup lan, kilè y ap ka monte pou fè assessment lan. Gen moun ki di maten, lajounen, tout moun ban m yon diferan orè. M gentan wè m p ap ka onore tout lè sa yo. So, ta sanble se mwen menm ki pral ba nou yon lè, epi n ap monte nan lè mwen ba nou an. M ap eseye fè yon lè maten, yon lè aswè, pou assessment lan, pou m ka wè nivo anglè nou, se pa pou klas lan non, pou m ka wè nivo anglè nou, epi pou klas lan, m gen pou m ba nou yon orè trè byento. N ap tann plis moun rantre nan gwoup lan toujou, paske pafwa ou konn wè ou gen 15 moun sou gwoup lan, sa pa vle di ke yo tou le 15 pral pran klas lan. Ou konprann? Konsa tou, tou le 15 gen dwa pran klas lan. So n ap tann pou nou gen plis moun toujou. Epi, rete branche, m ap update nou sou gwoup lan, m ap ba nou tout enfòmasyon ke n ap bezwen sou gwoup lan pou nou ka konnen egzakteman ki lè klas la ap kòmanse. Tout sa m di yo, gen dwa gen chanjman ladan yo, espesyalman orè yo ankò, li poko fikse. Mwen swete tout ti detay sa yo te ede ou. Ankò mèsi, pase yon bon jounen, rete alapè. Bonjou tout moun, silvouplè, silvouplè koute audio sa jiskobou avan nou reponn mwen, paske m pwal fè assessment nou pou m ka konnen nivo anglè nou avan menm nou kòmanse klas lan. Nou wè gwoup lan kòmanse ap grandi, de chak jou m ap ajoute moun. M ap tann nou gen plis moun toujou pou m ka ba nou yon orè. Ok, kounye a men sa mwen vle fè. Mwen vle fè yon assessment pou nou sou Zoom. Mwen gen pou m ba nou, m ap lage, apre audio sa m ap lage jou nou ka monte pou nou fè assessment lan. M ap ba nou plizyè orè, n ap chwazi yonn. Lè nou monte, mwen pral evalye diferan konpetans pou m ka wè nivo anglè nou. Men kèk konpetans ke mwen pral evalye. Mwen pral evalye listening skills nou. Listening sa vle di koute, kijan w koute anglè. Aprè m fin evalye listening skills ou, mwen pral evalye jan ou pale anglè. Aprè sa, mwen pral evalye jan ou konprann anglè. M gen dwa pa fè l nan lòd sa, men se 3 diferan seksyon ke mwen pral evalye. Mwen gen dwa ajoute yon katriyèm, wi. Sa pral depann de jan nou fè. Ok? Tout moun pa gen menm nivo anglè. Li enpòtan, avan m fè klas la, pou m ka evalye nou, pou m ka wè ki kote nou ye. Dekwa ke lè m konstwi yon leson, paske l ap pran m tan, fò chak jou, chak klas, fò m fè leson yo, e m pa ka poze tout elèv menm kesyon pou m ka tcheke nivo jan yo pale, jan yo konprann anglè, jan yo koute anglè. Sa vle di kesyon yo, fò m fòmile yo diferan fason pou diferan elèv. Gen elèv, lè y ap pale, yo ka ba w repons san ke yo pa bezwen okenn èd. Gen elèv y ap bezwen sipò pou yo pale. Se sa k fè li enpòtan pou mwen menm pou m evalye yo. Ok. Nou konnen klas lan se 145 dola. Pou evalyasyon an, n ap peye 20 pousan nan 45 dola sa a, ki se 29 dola. M ap ba nou orè lan, nou gen dwa tèks mwen prive oubyen nan gwoup lan. Ok, si nou tèks mwen prive, sa pa yon pwoblèm. N ap tèks mwen prive, n ap di, Flo, mwen vle evalyasyon. Men ki lè m ap vini. Paske m pral ba w 3 jou ou ka vini, men ki lè m ap vini. Epi w ap di m ou peye sou Cash App oubyen Zelle. Ou ka peye itilize menm telefòn sa w tèks mwen la a. Epi non m se Florita Blake, m ap ekri l pou ou. Ok? Depi w fin peye sou Cash App oubyen Zelle, w ap tèks mwen, w ap fè m konnen, epi m ap verifye pou ou, epi m ap ba w yon link pou w ka monte sou Zoom pou m ka fè evalyasyon. Lè li lè pou w peye pou klas lan, ou p ap peye 145 dola paske w te gentan peye 29 dola. W ap peye sèlman 116 dola. Epi mwen gen yon oryantasyon m ap travay sou li trè byento. Mwen gen dwa lage link oryantasyon nan gwoup lan. Se sa k fè m fè gwoup lan. Ok? Si nou gen kesyon, nou ka poze m prive. Epi, m ap lage orè lan kilè nou ka monte sou Zoom. Kan nou fin peye, m ap ba nou link lan nan yon tèks prive pou nou ka monte sou Zoom. Silvouplè, m ap ba nou lè an, m ap lage l nan tèks mesaj lan. Gade lè an, epi w ap tèks mwen prive, w ap di, Flo, mwen ka monte nan lè sa. Lè ou di m w ap monte a, se ladann pou w monte. Pa monte pi bonè. Ou konn poukisa? Si m nan Zoom, m ap fè yon evalyasyon avèk yon moun, epi w monte, m p ap ka pran w. Lè konsa w ap panse Zoom lan pa travay, se pa travay l ap travay, but m ap travay avèk yon elèv. Si w monte, ou wè m poko pran w, epi w wè m sou Zoom, ou ka tann. Oubyen w ka tèks mwen di, Flo, m pral monte nan 5 minit. M ka di w, ok, ban m 5 minit ankò paske m poko fin avèk elèv sa. Ou konprann? Oubyen m ka di w konsa ke, ok, ou mèt monte, mwen disponib kounye a. Ou konprann? So, nou ka toujou tèks mwen sou WhatsApp, mwen menm m ap reponn nou. Dekwa pou nou ka konnen egzakteman lè n ap monte a pou pa gen okenn konfli pandan m ap travay, pandan m ap evalye yon lòt elèv. Si w chwazi yon lè, m ap ekri lè a. An nou di ou tèks mwen prive. Ou di Flo, ou gade tout lè m ba ou yo, epi w di, a, m ap ka monte nan lè sa. W ap tèks mwen prive, w ap di Flo, men lè m ap monte a. Mwen menm, m ap ekri l nan gwoup lan pou lòt elèv pa pran lè sa. Lè n ap tèks mwen lè a, n ap tou ekri non nou, epi mwen menm m ap kopye l, m ap lage l nan gwoup lan pou moun yo ka konnen, ok, Gisèle ap monte a midi, mwen menm mwen pa ka monte a midi. M ap pran yon lòt lè. N ap gade lis m ba nou an. Mèsi, pase yon bon jounen, rete alapè. Sak pase YouTube se Flo, jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou itilize te ki gen, ke nap rele kit kase vant lan, kit koupe fen an, kit ki pral clean ou, kit kap siprese apeti w pou pa manje anpil pou pèdi pwa. Kisa kit lan gen ladann e kijan w ka itilize l? Kit lan gen te pou siprese apeti w lan, ou wè li rele te koupe fen. Epi li vini avèk te detox lan, wap bezwen aksè avèk twalèt lan wi. Te sa, map lò tèks mwen sou WhatsApp, map di w kijan pou w itilize li, lap reyèlman clean ou. Epi li vini avèk electrolytes yo. Electrolytes yo trè enpòtan. Electrolytes yo vini paske w konnen potassium, magnesium ekstrèmeman enpòtan e pou ka make sure ke ou gen ou balanse likid ki nan kò w, ok. Trè enpòtan pou pran electrolyte ou avèk potassium ou pandan wap siprese apeti w. Li vini avèk ti stick sa yo konsa, wap ouvri l, ou gen dwa mete l nan dlo si w vle, ou gen dwa mete l nan yogurt ou si w vle, konsa tou ou gen dwa mete l nan salad ou. Ou ka mete l nan kimchi ou tou, paske lè w mete l nan kimchi, kimchi an ou ka achte l nan sipèmache, kèlkeswa kote w vle. Ok, lè w mete l nan kimchi ou, Chala ap pran yonn, ok, ouvri bag lan pou ka pran yonn, pou ka montre moun yo. Lè ou mete l nan kimchi ou, l ap reyèlman ede divèsifye gut bacteria ou, paske ou konnen bacteria yo ede w pwodui vitamin, vitamin yo ede w, ok, ou ka ouvri l konsa, montre moun yo. Just chire li. Ok, epi w ap vide l nan dlo a. M gen youn ki gentan ouvri deja. Oh, ok, trè byen. Ou gentan ouvri l, mèt vide l nan dlo a. So, w ap vide l nan dlo an pou ka bwè. Ok? So, alò, n ap montre w nan, n ap montre w la, ou gen dwa vide l nan yon pi gwo galon epi brase l pou ka bwè. Trè enpòtan. Konsa tou ou ka lage, ou gen de jou, epi l gen bon gou. Ok, li vini avè jenjanm, li vini avè bon sitwon, li gen bon gou. Ou ka bwè l. Ok? So, kounye a te montre w yon lòt pak. Gen de jou, gen dwa di, ah, jodi a m bezwen eseye l nan salad mwen, ok? Oubyen nan kimchi mwen. Ou ap pran lòt pak, vide yon ti kras nan kimchi an pou moun yo ka wè kijan pou yo itilize li. Konsa tou ou ka mete l nan yogurt ou, ok? Mete yon ti kras nan yogurt lan tou, epi apre sa nou pral balanse li. Li gen bon jan vitamin C tou, ok? So, lè sezon, vitamin C reyèlman ede booste sistèm iminite ou. So, trè enpòtan. So, kounye a n ap brase. An mete plis toujou, bebe. Yogurt lan reyèlman gou. N ap brase li. Achte yogurt ki non-fat, ok? Mèsi, cheri. Achte yogurt ki non-fat. Pa achte yogurt ki gra, ok? Ki gen, ki fat, ok? Non-fat. Ou ka achte whole yogurt ki fèt avèk whole milk tou. Sa pa yon pwoblèm, ok? So, konsa. Epi kounye a m pral goute pou nou. E pa ti gou, timoun. Li gen bon gou. Ou vle goute, bebe? Wi. E pa ti gou, non? Li reyèlman gou. Ok? So, ou ka manje konsa. Bye. Ou ka mete l nan kimchi ou. Sa se yon lòt de manje ankò ki fermented. So, se konsa kit lan vini. Pa bliye, nou gen te pou tansyon. Te pou tansyon, li vini avèk potassium, magnesium tou, wi, men li pa vini konsa, ok? Li vini nan ti pak konsa, ok? Ni te pou dòmi an, ok? So, text mwen sou WhatsApp, telefòn 973-951-8817, li vini avèk potassium, magnesium, but li pa vini avèk ti pak lan, vire li pou moun yo ka wè li, li vini konsa, ok? So, text mwen sou WhatsApp, 973, men telefòn nan, 951-8817, mwen montre w kijan pou itilize pwodui yo, mwen swete w ap itilize yo. Mèsi.